Sa k ap fèt se Djouv, jodi a se yon plezi pou m la avèk nou pou dezyèm epizòd Chita Pale a. Donk, e jan nou wè nou te pòs e afich la, e se dezyèm epizòd la, e pou sa nou gen kòm envite Franiali, ki n ap di, sa k ap fèt Franiali? Bonjour Jouv, bonjour Mirose, nou anfòm, gras a Dye. M kontan anpil pou m kapab patisipe nan talk show sa ki se Poukisa nou pa ka zanmi avèk ex nou? Sa k ap fèt Mirose? Bonswa tout moun, bonswa Jouv, bonswa Franiali. Se toujou yon plezi pou m nan chita pale. Jodi a nou pral pale de yon sijè ki vrèman, vrèman enteresan, ki se poukisa nou pa ka zanmi ex nou. E se yon plezi pou m la, nou pral chita pale. Ok, n ap mande Franiali, kòm se premye fwa li vini nan chita pale, donk se premye fwa, men se pa yon dènye fwa tou, non? Ann espere sa. Ok, donk èske ou ka prezante w pou moun yo? Wi, wi, bonjour tout moun. Mwen rele Telfort Franiali, moun Okap. Mwen se etudiante en beaux-arts, katriyèm ane. Mwen se entrepreneur, esthéticienne, communicatrice, pou m site sa yo sèlman. Ok, Franiali, selon ou menm, se kisa yon ex ye? Jouv, m ka di ke yon ex se yon eksperyans santimantal, se yon moun ke m te gen yon vi avè l, ke yon relasyon santimantal. Se sa yon ex ye pou mwen. Rose, sa w t ap di de yon ex? Pou mwen menm, yon ex se yon moun ke m te pataje yon relasyon santimantal ansanm avèk. Sa ka rive ke li make vi m pozitivman, li ka make vi m negativman tou, depandamman de jan l rive sou mwen. Se yon ex kanmenm, bon ou move, se ex. Ok, bon ou move se ex, men selon nou menm poukisa, ann pale, ann ale sou bon kote a, si kòmsi mwen avè, ou menm ansanm avè ex la, oubyen mwen ansanm avè ex la te gen bon kote a, poukisa nou pa ka zanmi? Poukisa nou pa ka zanmi? Anpil fwa, anpil fwa sa k fè ke nou pa ka zanmi se moun ki vin nan vi nou an. Donk, pou sa mache byen, sa se youn nan faktè pou relasyon mache byen, depandamman de moun ki nan vi w lan. Pou sa mache byen, fò ke ou gen sèten limit, ou di mwens avèk ex ou. Sa vle di, fòk relasyon ou gen a moun nan, fòk relasyon ou gen avèk. Mwen pèdi, ou pa ka koupe y? Mwen pèdi un peu. Fòk relasyon. Mwen tande. Li depann de moun ki nan vi w la. Sa. Ok, lè w di. Ok. Li depann de moun ki nan vi w la. Yeah. Ok, men kisa m vle di. Si moun ki nan vi m nan pa gen pwoblèm pou m zanmi ex mwen, m ap toujou zanmi ex mwen. Men si moun nan ki nan vi m nan gen pwoblèm paske m zanmi ex mwen, m p ap zanmi ex mwen. Paske nan moman m te ansanm avèk ex mwen an, tout bagay t ap byen mache. Otomatikman, l p ap byen mache ankò. Se yon moun m santi ke m pa sipoze nan relasyon avè l ankò. Donk, si l te bon pou mwen konsa, akwa bon pou m ap kite l ap bay relasyon m ladan an jounen jodi a pwoblèm? Jis paske nou zanmi. Donk, otomatikman, moun ki nan vi m kounye a pa dakò m zanmi ex mwen. M p ap zanmi kenn ex. Si i dakò, w ap zanmi ex ben. Of course. Of course. Si i dakò, m ap zanmi ex mwen. Sa vle di si moun ou avè l la pa dakò, ou p ap zanmi avèk ex la. Sa vle di si, selon mwen menm, nou vle fè m konprann ke medam yo pa zanmi ansanm avèk ex yo, se paske mesye yo pa dakò. Se sa? Souvan fwa. Selon Mirose, alò mwen, selon mwen, gen plizyè bagay ki ka lakòz. Sa depan de kòmsi ki relasyon ou te gen avèk moun sa. Èske moun sa kòmsi te konn fè w viv de bagay kòmsi ke, ah, moun sa te vrèman ekstraòdinè pou ou, li pa t toksik. Epi ego a, tou sa, sosyete a tou ladan l. Kritik yo, tou sa. Ok, sa vle di si nou vle fè m konprann ke sa vle di pou sosyete a, ou oblije lènmi ansanm avèk yon moun kòmsi ou te gen yon relasyon e sa te bon pou nou. Wi. Si l te bon, gen moun ki pa ka pran presyon yo. Si l te bon pou nou, nou pa t ap ex jounen jodi a. Oh. Ou di mwen si l bon jan l bon an. Li pa t ap ex jounen jodi a. Men non, li ka te bon. Wi. Nou pa ka ansanm. Ok, li ka te bon, nou pa ka ansanm, men a tèl pwen kòmsi pou m ta va ap kite l ap bay relasyon m gen jounen jodi a pwoblèm, nan ki nivo bon sa ye la? Èske l ap bay pwoblèm? Depandamman de moun ki nan vi m nan. Non, èske moun nan, ex la ap bay pwoblèm? Non, relasyon amikal ke n ap pale de li a kounye a la. Ok. Sa vle di, jis paske nou te viv de bon moman, jan nou separe a, kòmsi pa gen anyen ki pote prejidis a youn nan nou, padon. Sa vle di fò nou still zanmi, malgre moun ki nan vi m kounye a gen pwoblèm avèk sa. Men nou se moun ak moun avan tou. Yeah. Apa de nou te konn fè de bagay ansanm, nou te gon vi entim, men nou se moun ak moun. Ok, nou aple a viv ansanm. Nou se moun ak moun, men n ap pale de zanmi. Wi, gen priyorite. Relasyon nouvèl la ap toujou gen plis priyorite. Of course, yes. Men kounye a la, lè m ap pale de zanmitay la, sa vle di se yon moun ki ka rele w nan telefòn, se yon moun ki ka ekri w, sa kòmsi se pa yon ka ke li genyen, se ou ki ka ede l, kòmsi se yon moun, li ka, li, a nenpòt moman li ka kominike ansanm avè w. Wi, wi. Men mwen, m pa ale jiske la. E li ka, eskize m, li ka jwe sou vilnerabilite ke w genyen, kòmsi abitid ke n te genyen pou li ka eseye regenyen w ankò. Wi, paske mo. La pral gen yon konfli antre nouvo avèk li menm. Enben, se sa k fè zanmitay avèk ex la bay anpil pwoblèm. Donk sa se pa enpòtan kòmsi pou nou zanmi ex. Men fò n di ke i bay plis pwoblèm kote fi yo, paske fi yo toujou pi fèb dèfwa. On gason kòmsi depi te deja gon nouvèl relasyon, ou se yon ex, kanmenm, l ap gon limit l ap ba w. Ok, pou sa ki regade santiman, pou sa ki regade santiman, vilnerabilite a li tou de bò yo. Wi, li tou de bò yo. Paske depi se santiman, pa gen m a pral damou entèl jodi a, m p ap damou l demen. Pa gen sa. Sa vle di pa kesyon de fi ki fèb, pa kesyon de gason ki fò. Depi se santiman, li ka panche tou de bò yo a nenpòt kèl moman. Zanmitay avèk ex, mwen menm, mwen pa pou. Men, sa pa vle di pou rankontre avèk ex ou, pou pa ka jis yon koukou, yon salitasyon. Men, wi, zanmitay la pa ladan. M dakò ak sa nou di a, men, kòmsi gen moun, menm si yo kwaze avèk yon ex yo nan lari, kòmsi sa difisil pou yo, kòmsi pou yo menm salye moun nan. Wi. M ka konprann sa ka rive, gen yon bagay ki te pase, ok, ki ka koz sa, men èske sa vle di kòmsi, ey, ann antann nou, kòmsi si w rive, jan bagay Biden ap mache la, se yon ex ki pou fil pou ou, sa n ap fè? Ebyen. Sa n ap fè vre? Anfèt, m pa oblije zanmi w pou fil pou mwen. Oh. Fò moun nan konnen w, fò l konnen yon kantite. Non, men nou te viv yon eksperyans ansanm, sa vle di ou konnen m deja. Non, ou di moun nan pa bezwen konnen w pou l fil pou ou, se sa w di? Non, li pa bezwen zanmi m pou l fil pou mwen. Epi, youn nan bagay pou nou fokis sou li, se pa zanmi w pa vle di ènmi w. Wi, egzakteman. Sa vle di lefè ke m di ex mwen pa zanmi m, sa pa vle di nou pa ka toujou gen de bòn relasyon, nou pa oblije zanmi. Sa vle di m ka kwaze ex la, salut, salut, comment vas-tu? Nou avanse, chak moun fè wout ou. Men kounye a la, rive nan kad zanmitay la. Ok, selon nou menm, kisa nou panse ki ka fè yon fi toujou, bon, m p ap di anvi non, men kòmsi kisa nou panse, kòmsi, kisa yon gason ka fè yon fi ki ka fè kòmsi fi a pa vle zanmi gason an? Trètman ke li te ba fi a nan relasyon an. Paske m wè tout bagay yo, se sou sa yo chita, trètman yo. Paske w ap pale de gason la, gason ak fi. Men talè a nou sot di kòmsi si moun nan te, moun nan ka te byen trete w, men akoz de kòmsi relasyon ke li genyen an, donk èske pa gon jan ke sa ka jere kòmsi pou ou vin zanmi oubyen m pa konnen avè moun nan? Wi, li ta ka jere, men anpil fwa li pa jere. E si w ap kòmsi mande yon moun ki pa jere sa avèk yon ex, rezon l ap ba w yo ap lou, y ap gen pwa, w ap konprann poukisa. Ok, mwen menm, mwen menm, men sou ki baz m kanpe. M kanpe sou baz ke si w ka ex, se ke nou pa kapab ankò, nou pa ka avanse ankò. Ok. Peu importe rezon an. Paske m konnen anpil relasyon, se vre, youn renmen lòt, youn damou lòt, men gon rezon, gon bagay ki fè ke yo pa ka ansanm. Otomatikman, gon bagay ki fè m pa ka ansanm avè w, ou gentan nan stad ex. Men bon, ok. M pral rantre nan yon nouvèl relasyon. M pa ka priyorize w nan nouvèl relasyon m pral genyen an. Ok. Tout sa k menm si m konnen, anfèt nan tèt pa m, m konnen relasyon m ladan an, li ka mache, li ka pa mache tou. Men nan moman an, se ladan l m ye, se li k priyorite pa m. Ok. M pa pral priyorize kenn ex, ke nou te damou, ke nou toujou damou, ke nou ka retounen, ke gen. Atansyon, gon bagay ou di la. Wi, nou ka. Ke nou damou. Wi, wi, donk si nou damou, lè ou vin. Sa vle di ou damou on ex? Wi. Esplike m. Ou damou on moun, men gon bagay ki fè nou pa ka ansanm. Tankou kisa? Èske m gen rezon kounye a la? Fò m konnen. Fò ta gen agiman, paske mwen m pa. Non, pa paske m pa gen agiman, m ka envante nenpòt trik. Men pou vi ke sa pa rive m pèsonèlman, men le fè ke m konnen gen moun sa rive, m ka kòmsi pa ka gon rezon pou m bay, men m konnen gen moun yonn ap fou pou lòt, yonn renmen lòt, men gon bagay ki fè yo pa ka ansanm. Ah ok, sa w di a se vre paske mwen m temwen de de moun ki konsa. Ok. Wi, sa rive. Kounye a la nan kad sa la, pandan ke nou konnen nou pa ka ansanm, nou oblije kite, n al fè wout nou, n al nan lòt relasyon. Kounye a poukisa nou oblije kite istwa ansyèn ap pètibe nouvèl relasyon an? Anben, m p ap janm avanse nan vi m, m p ap janm avanse santimantalman. Vrè lanmou an li menm li p ap janm fane. Sa vle di ke depi kòmsi gen vrè lanmou an, m panse ke antant lan kòmsi n ap fini pa jwenn li. M panse, m panse. Bon, lè w pale de vrè lanmou an, se sa m ta pral di nou, èske on moun ou t avè l, on ex, èske kòmsi. Se paske li pa t gon bon lanmou. Non, non, ban m di w. Ann pa ale nan sans se paske pa t gon on bon lanmou, men èske lanmou an pa toujou la? Nou konfonn kòmsi santiman avèk pilsyon, kòmsi ou ka kòmsi anvi avèk on moun. Men kòmsi se pa kòmsi bon santiman. Kòmsi ou vle avantire avèk entèl, entèl bo, entèl bagay, couverture l damou. Men ou pa konnen moun nan, konnen se lè ou vin konn moun nan, li vin kòmsi tèlman pa mache avè w, ou vin di en en, enèji yo pa menm, m p ap kapab. Paske nou anpil fwa, mwen m viktim sa, m konn konfonn kòmsi santiman avèk pilsyon. Sa vle di ou vle fè mizik Zafèm lan pase, enèji nou pa sanble. Egzakteman, yo pa sanble. Eyy, sa bagay la konplike wi. Pou mesye yo. Poukisa w di pou mesye yo? Bon, anfèt, se yo k toujou kòmsi aktè nan kòmsi bagay sa pa ka, pa ka sa yo. Non, men mesye yo ka, e yo vle zanmi nou, se nou k pa vle. Ou serye? Wi. Men èske mesye yo dakò pou mennaj yo, èske mesye yo dakò pou mennaj yo zanmi ex yo? Menm jan y ap goumen pou yo menm yo ka zanmi ex yo. Mwen, pèsonèlman, m pa gen pwoblèm kòmsi pou swa mennaj oubyen madanm mwen zanmi avèk ex li. Ok? Paske, m ap di nou yon bagay. Zanmi. Kondisyon. Zanmi. Tout bagay gen kondisyon. Wi. Oh! Egzakteman. Ok, men kounye a la, fò n chèche konnen kisa ki fè, kòmsi kisa ki fè moun yo, m ap chèche konnen kisa ki fè relasyon an pa mache. Ok? Yo vin zanmi, sa pa vle di sa ap kraze relasyon m lan. Se vre m konnen ke se de moun kòmsi ki te gen yon relasyon, ou konprann? Par abitid yo ka tounen. Ok, men kounye a sa, kounye a sa pou nou konnen, èske ou ka enpeche moun yo zanmi? Egzakteman. Anfèt, m pa ka anpeche nou zanmi, men otomatikman ou zanmi l nan do m gon pwoblèm. Non, i. Ou p ap konnen, ou p ap konnen. Enben, se sa k fè li ka toujou ba w valè pa w la epi toujou byen avèk entèl. Entèl bezwen nenpòt, kòmsi pwoblèm moun nan genyen, l ede l. Ok, ki baz relasyon an? Se kominikasyon, se konfyans. Yeah. Sa vle di m fè w konfyans. Sa vle di m di w cheri m pa dakò pou zanmi an entèl. Sa vle di otomatikman m pa dakò pou zanmi an entèl, m ba w kèk rezon, m ba w kèk, kòmsi kèk koz. Men èske w ap alèz di yon moun sa, m pa dakò, kòmsi mwen twò otonòm nan sans m pa dakò. Yeah, kòmsi m twouve li anòmal pou w ap di moun nan m pa dakò. Kòmsi la ou vin kòmsi kaptive moun nan twòp. Vwala. Non, m pa anprizone moun nan. Men jan w di kòmsi èske ou pa parèt twò otoritè pou m ap di moun nan m pa dakò zanmi ex. Men m di l sa konsa se pou nou kapab konprann mwen gen plizyè fason m ka di moun nan sa. Wi, wi. Men mwen m konnen m p ap dakò pou mari m, mennaj, moun ki nan vi m nan. Èske w panse ke si zanmi ex li. Si relasyon an byen fonde. Yon moman wi, kite m avanse avèk sa m t ap di a. Wi, baz relasyon an se konfyans. Otomatikman pa gen konfyans, nou pa oblije ap goumen kòmsi fè sanblan ke yonn renmen lòt. Paske gen moun ki fò nan fè sanblan wi, ou konn sa? Anben, n ap pèdi tan, n ap pèdi tan. Ya, ya, n ap pèdi tan. Mwen m pa ka pèdi tan. Sa vle di depi w konnen pwendvi pa m sou relasyon w avèk ex, sa vle di ke m pa pou ke ou zanmi avèk ex ou. Ou di wi cheri dakò tout est ok, epi nan do m w al zanmi l gon pwoblèm. Non, paske ban m di w, si moun nan chita pale avè w menm jan kòmsi nou chita nou pale, m di bon ok, e pale avè moun nan oubyen zanmi avè moun nan pa vle di m pa respekte w, pa vle di ke relasyon ke mwen avè w genyen an pa ka mache. Donk, Ou pa ka enpoze m kòmsi pou di m konsa, non, ou pa dwe zanmi entèl. E se èske ou menm w ap kite endis pou li ka konnen ke ou zanmi avèk entèl? Bon, sa se yon tretriz. Si m fè w konfyans, m di w ke, ah, m pa santi m byen lè w ap pale avèk entèl, ou ta, kòmsi ou di m wi, w ap jere sa, ou ta sipoze jere l. Konprann mwen? Egzakteman. Mwen, men, tande, tande, tande. Men, tande, men kisa pou n konprann. Lè n ap pale kòmsi ou pa santi w byen an. Èske m oblije ap pale avèk èks mwen pou w konnen? Se sa m di w la, èske w ap kite endis? Paske gen moun ki ka kòmsi toujou ap pale avèk èks, men kòmsi kan il s'agit de kòmsi moun lavèy la, li gon jan li jere sa, moun nan, menm si èks la te kòmsi te vin, kòmsi te, li wè moun, èks la ap salye mesye a, li pa ka konnen ke nèg sa kòmsi tèlman trete li byen, ah, èks la kòmsi se zanmi bagay, li aksepte sa. Gen moun ki ka aksepte sa. Ok, sa vle di ou prè pou, kòman m ta di sa menm? Sa vle di èks mennaj ou oubyen madanm ou pa ka di w ou pa ka zanmi èks ou. Se sa ou vle di m? Non, ou pa dwe di moun nan sa. Ok, non, m ap. Fò respekte vi pèsonèl moun nan. Paske, ban m di nou. Li son moun aprè tou. Ok, ban m di w. Sa vle di, moun ki nan vi w la pa ka di w pa ka zanmi èks ou. Li pa nòmal. Ok, ok, pou ou, li pa nòmal. Pandan se tan li pa nòmal pou ou a. Si n ap mete bagay yo nan bon kontèks, nou dwe konsa. Pandan se tan ou di ke li pa nòmal la, kisa èks ou gen lakay li, ki si chè, ke ou ta ka prefere kraze relasyon ladan? Li pa kraze. Li pa kraze. Nou pa. E si moun nan poze yon iltimatòm, se swa èks ou oubyen mwen? Sa depan de kondisyon ke ou enpoze moun nan pou li ta kòmsi toujou la kòm yon zanmi malgre li son èks. Nan ka ke mennaj ou oubyen madanm ou poze w yon iltimatòm, depi w zanmi èks, n ap kite. N ap kite, kisa w ap fè? Bon la, sa w ap fè vre? Bagay la konplike. Ah, sa w ap fè? Sa l ap fè vre? Sa m ap fè? Bon, fòk m eseye onèt. Wi, wi, onètete. Èske, non, tande, men kisa pou n konprann. M ap chita, m ap pale avè w, m ap di w, ok, m konprann, m p ap, kòmsi, èske se, bon, fò m gade pou n wè kisa ki zanmitay la tou. Si w se yon pwofesyonèl, ou gon sèvis w ap vann. Vwala. Ou se tout moun. A men li pa zanmi, li son kliyan, li pa zanmi. Ou p ap dakò di kanmenm. Ou pa bezwen konnen si se Li son kliyan, li pa zanmi. Si l ap fè l fè kòb ou pa, si l ap bay plizyè lòt moun. Vwala. Paske bon m di w, kòman yo rele rezotaj tèlman gen pouvwa, tèlman bay, kòmsi met bagay nan pòch, ba w kontak, sa ou pa ka bay. Ok, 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 kounye a la, nou gon jan n ap vire bagay la. Non, nou pa vire. Kòmsi n ap chache enterè ke ou ka gen nan yon moun ke ou te avè l. Wi, n ap vire bagay la. Non, li pa vire. N ap rete imanis. Se sa nou vle fè, wi. Ok, m pa nan pati, m se femi. Mwen m rete nan kad zanmi. Kisa yon zanmi ye pou nou chak ki la? Ann pale. Kisa zanmitay la ye pou nou chak ki la? Yon moun ke ou kotwaye, yon moun ke kòmsi ou ka gen yon salitasyon avè l. Really? Yon zanmi, yon moun ou gen yon salitasyon avè l konsa? Wi, ka zanmi, ka yon konesans tou. Ok, pa konfonn zanmi avèk konesans. Otomatikman moun nan zanmi zanmi, otomatikman se yon konesans, li se yon konesans. Moun m ansanm avè l la gen yon antrepriz, èks li bezwen sèvis ladan. Bonjour monsieur, bonjour madame, m bezwen fè tèl bagay, ou fè l pou li. Ok. Nou rete la. Men ou pale kanmenm wi. Pale pa vle di nou zanmi. Li pa deranje w kanmenm. Pale a pa deranje w? Non. Ah, ok. Paske jan w t ap pale a tankou ou pa dakò. Pale a deranje w. Non, pale a pa deranje m, men n ap pale de zanmitay. Zanmitay. Tout moun konn kisa zanmitay ye. Yon moun ou ka konte sou li, yon moun si w nan pwoblèm ou ka. Ou ale fò ak tèm zanmitay la. Wi, wi, wi. Li pa tout fwa konsa, zanmitay. Ah ben, li pa zanmi. Bon, petèt. Paske zanmitay la rete nan kad ke son moun, m gon pwoblèm, m ka rele nan telefòn pou m diskite sa ansanm avè l. Zanmi an son moun ke m ka konte sou li nan nenpòt sitiyasyon. Fòk genlè fò n ta fè yon lòt chita pale sou zanmitay. Zanmitay, paske m pa wè li konsa. Men kounye a la, si ou pral di m ke ou gen yon antrepriz, moun nan bezwen sèvis, la li son kliyan. W ap pase nan lari a, ou wè moun nan, ou salye l, son konesans. Men nan kad pou moun nan, bonjou, kòman w leve, kòman w pase jounen an, ou te manje, kòman w pase nwit lan, kòman lòt moun yo ye. Poukisa tout. Paske yo se de moun. M dakò yo se de moun, men i konnen ke w deja gon moun nan vi w ki care de sa w deja. Poukisa yo oblije vin rantre nan entimite w? Non, tande, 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 tande. Atansyon. Èske moun nan oblije zanmi m kòmsi pou l wè m nan lari pou l ap mande m kòman m ye, kòman fanmi mwen ye? Moun nan pa oblije zanmi m pou sa. Donk m pa wè tou sa dwe yon pwoblèm si sa rive ke kòmsi m gon moun ki te avè m, nou pa ansanm ankò, epi i kwaze l ap mande m kòman m ye, kisa m regle? Se sa, m panse se la m te kòmsi vle rive nan lòt pati a. Kòmsi gon ti bagay kòmsi nan fanm ki fè ke gen bagay nou pa aksepte. Ok, ban m, Se sa m te vle rive kote la. Ok, m dakò ke yo ka kwaze moun nan nan lari, nou te kite an bon tèm, li gen kèk kesyon l ka poze w. Yon moun ou just kwaze nan lari. Wi. I mande w kòman w ye. Èske sa se yon zanmi? Men, di m sa w vle, w ap toujou panse ke gen yon lòt bagay. Kòmsi, pou kòmsi nou ta byen fanm, se pa salye ditou. Pa kòmsi salye ditou. Paske salitasyon kòmsi ka mennen a lòt bagay. Nou toujou panse sa. Mwen menm pèsonèlman, mwen se jis ke mwen menm jan m wè zanmitay. Se sa m ap diskite. Se de sa m ap pale. De jan ke mwen menm mwen wè zanmitay. Sa vle di pou. Èske jan w wè l la se konsa de moun yo ki kite a wè l tou? Ok. Men se pou sa gen kominikasyon nan relasyon. Cheri, mwen menm men kòman mwen wè zanmitay. Ok. Men kòman mwen, lè m di yon moun zanmi m, men kòman m ye ansanm avè l. E ou menm kòman w wè sa? Ok. Kounye a la, lefè ke m pral eksplike w kòman m wè zanmitay, pral fè ke ou wè tout rezon ki fè ke m pa dakò pou zanmi ex ou. Ya, m konprann. Ya, li klè. Men se sa. Ok, e jan m t ap di nou talè a, gen moun ke m te fè pòs sou stati m, e kote ke m te mande pou yo voye mesaj pou pataje eksperyans. Men nou p ap di non moun yo, paske moun yo pa dakò pou nou di non yo. E m ap li de mesaj ke m te resevwa, jiska 3 menm. Gen yon moun ki di, mwen pa pale avèk ex mwen jis paske m toujou renmen tout ex mwen. Mwen viv byen nan nouvèl relasyon yo, pèsiste ak ex mwen kapab detwi relasyon l, paske tout ex mwen toujou ap reve dantan nou. Sa n panse de sa? Ya, se abitid yo, vwala, epi moun nan vilnerab tou. Se menm sa moun nan di a la. Men, oh, men moun nan di tout ex wi. Li renmen tout ex yo? Sa nou panse de sa? Bon, m dakò ak moun nan paske li onèt. Pati kòmsi Men èske nou panse moun nan ta renmen tout ex yo vre? Mezanmi. Mwen ti jan konfiz nan renmen tout ex. Tout ex yo, m pa. Bon, sa se sa l santi, mwen pa pote twòp. Non, pa ka jije sa. M pa pote twòp jijman. Men m panse omwen. Men pou m mete li nan kontèks pa m, li yon ti jan konplike. Paske omwen m panse ke sa k te pi bon pou li a, li te ka toujou, men pa tout, men sa vle di tout, te, tout kòmsi bon pou ou, epi ou pa ansanm ak yo ankò, sa k pase? Ok, m konprann sa nou di a, men kisa n panse de yon fi ki di, kòmsi pou l santi l ta byen, fò l ta, kòmsi nan ex li genyen, li jwenn yon bagay li renmen lakay chak, kòmsi fòk ta gen 5 nèg sa yo pou l santi l byen. Oh, pou l fon sèl. Oh, ok, m konprann. Atant yo. M ka di moun sa w ap fè tèt ou abi. Sa k fè sa? W ap bay tèt ou pwoblèm. Li p ap bay tèt ou pwoblèm paske moun nan ap chèche yon bagay. Vwala. Anben, sa k fè m di l ap bay pwoblèm, se paske nan vi sa, nan relasyon m gen avèk moun, fò w dakò ke, fò w klè avèk tèt ou, fò w dakò avèk tèt ou ke ou p ap ka jwenn tout bagay nan li. Wi, men. Ou p ap ka jwenn tout bagay nan li, men se bat pou jwenn yon bagay k ap konble tout sa ke w pa jwenn yo. Paske otomatikman w ap di m ke ou jwenn yon bagay nan Ti Jan, ou jwenn yon bagay nan Ti Pyè, ou jwenn yon bagay nan Ti Jak, ou p ap ka pran, ou p ap ka pran Ti Jan, ou p ap ka pran Ti Pyè, ou p ap ka pran Ti Jak pou fè y fè yon sèl. Sa vle di sa vin enposib. Ou ka pale ak moun nan tou, sou kòmsi ki, kòmsi sa w ta vle. Se sa k fè m di l ap fè tèt li abi, paske li p ap ka fè tout moun sa yo fè yon sèl. Men kounye a la fò w fè yon chwa, fò w gen yon vi santimantal. Fò w stab. Fò w stab santimantalman. Ok, la, kisa nou panse kòmsi de yon gason ki di w, bon, ok, cheri, nou pa ka ansanm ankò, men nou vle nou zanmi. Alò, e mesye yo toujou kòmsi, mesye yo souvan, m pa di toujou gen entansyon mesken, tankou, kòmsi, moun nan kòmsi toujou vle ap jwi w, epi zo, kòmsi menm si ke li pa renmen w a 100%, wi, se sa, paske m konn tande sa, m tande sa, epi bon, mizik yo ki an vòg, yo konn ap pale de sa. Sa vle di ke moun nan pa ka pran w, kòmsi pou ka, kòmsi nan relasyon serye avè w, oubyen li poko pare pou sa, n ap just trip ansanm. Men gen moun ki kòmsi ki ni bò kote fi, ni bò kote gason, ki konn di, pa egzanp, m t ap pale avèk yon zanmi talè a, ki di m ke ex li di l nenpòt lè, Ex la di nenpòt lè ou bezwen m ou ka toujou. Li gen aksè sou li. Bezwen kòman? Oh, bezwen ki bezwen konnen ki. Non, m ta renmen moun, m ta renmen moun nan bay plis detay de bezwen. Li di si l poko gen yon lòt relasyon, paske li menm li konnen ke. Ok. Li konnen ke, li konnen ke kòmsi zanmi an gen relasyon, li di ke si li anvi kòmsi gen bezwen pou yon bagay, li ka toujou kontakte l. Ok, an ou menm ki ta fè echanj sa avèk moun nan, de ki bezwen ou gen enpresyon ke li t ap pale? Ok, lè moun nan pale de bezwen an. Paske l ap di si poko nan lòt relasyon. Talè, talè, talè. Sa pou nou konprann se pa gason an k t ap di sa. Men se fi a k t ap di sa. Non men se Peu importe. Gason k voye sa ba w, gason k voye sa ba w. Non. Fi a k voye sa ba w. Non, se gason an ki di m ke men kisa fi a di l. Di l kòm ex. Mentnan kòmsi lè moun nan t ap di w sa, de ki bezwen ou santi l t ap pale. Sa pou. Ann antann nou, mezanmi. Sa pou bokou. Psikolojik, fizik, wi. Seksyèl. Ann antann nou. Ki bezwen? Oh. Anpil fwa, se toujou bezwen seksyèl yo, wi. Klè. Anpil fwa. Seksyèlman? Wi, wi, se toujou Klè. Seksyèlman. Ah, ok. Se sa k fè m gen, ki koz li di l ann atandan l poko gon lòt moun. Poko gon lòt moun, pou li ta satisfè bezwen sa yo. Ah, ok. Je comprends. Men èske nou Sa w panse de sa, Mirose? Èske nou panse sa se yon pwoblèm si kòmsi Non, li pa, li pa ou gen jan de relasyon sa yo ansanm avèk ex ou? Sof ke l ap vin sex friend. Oh, sex friend. Men èske sa se yon pwoblèm? Ok, m p ap mete l nan kad pwoblèm. Paske m pa ka fè chwa pou moun nan. Ok. Èske nou konprann? Vwala, li p ap tiye l tou. Li p ap tiye l? Non, li p ap tiye, bezwen p ap tiye. Men mwen menm, si m ap mete l nan Men èske nou menm n ap fè sa? Si m ap mete l nan kontèks pa m, pa gen mwayen. M pa wè, m pa wè ditou. Kòman si w poko nan relasyon, ou gon bezwen toujou la? Menm si se nan relasyon m gen, m pa wè, m pa wè menm. Sa vle di M pa wè l konsa. M p ap jije moun nan, men m pa wè menm kote pa m. M vrèman pa wè l konsa. Mwen otomatikman ou ex, se ke Ou pa la ankò, ou Ou pa nan vi m ankò, hein. Gen aksè moun nan p ap gen sou ou. Kò m. Paske nan bagay, nan sèks la, gen echanj enèji k fèt. Anpil enèji chanje. Yeah, sa vle di ke ou pa ka pèmèt ou kòmsi pou te wè li pa bon pou epi pou te, ah, pou toujou ap fonksyone avèk moun sa. Men li ka pa t bon nan yon sans, men nan sans sa, li ka toujou bon. Ok, pandan n ap avanse, ban m poze nou yon kesyon. Oubyen an nou fè echanj sou yon kesyon. Se ki kritè pou yon moun kapab ex nou? Sa k ka koz oubyen kritè? Kritè pou yon moun kapab ex nou. Alò, m panse, kòmsi ex la, se pa kòmsi yon bagay ki twò bon. Kòmsi kritè, m panse ke se yon bagay ki bon. M ta di koz, sa k ka koz, kòmsi ke w di ke. Ok, lè m di kritè, se tankou gen moun ki di, depi yo pa fè sèks ak moun nan, li pa ex pou li. Ok. Gen moun tou ki di, Ok, ok. Gen moun tou ki di, otomatikman, m te reponn moun nan, m te di wi, m ansanm avè w, ke m gen de santiman pou ou, se ex. Sa vle di, ok. Menm si nou pa t gentan rive nan pozisyon pou n ap fè sèks. Men otomatikman m te di wi entèl m renmen w, ou se ex. Gon bagay la wi, nou wè. Men gen moun tou. Men gen moun tou, peu importe. M te di Sex ex. Sex ex. Ok. Sèl S la. Gen moun tou ki di, depi yo pa t rive nan fè sèks, menm si yo te folle amoureuse, ou pa ex. Monchè, jis desen. Bon, pou mwen menm, se kòmsi se maske moun ap eseye maske. Kòmsi li ka di, mwen ak entèl pa t fè bagay. M panse ke depi ou te kòmsi gentan fè eksperyans lan, li se ex. Pou ou? Paske, Wi, pou mwen menm, m panse paske sa. Nou kanmenm, nou bobo. Mezanmi, nou bobo, nou tèks. Kòmsi sosyete te fèt. Ou rakonte koze. Grann te lougawou. Anpil ti sekrè. Exactement. Men, Nou pataje. Ok, ban m di nou yon bagay. Èske nou pa dakò ke ka gon relasyon kote ke ou te di moun nan wi, m ansanm avè w, wi, m gen de santiman pou ou, e ke relasyon an rive nan faz ke li pa ka mache ankò san nou poko bo? E Genyen, wi, m konn tande. M konn Wi, tande bagay sa sa yo. fèt. Sa fèt. Wi. M konn tande bagay sa yo. Ben wi, men sa posib. Li posib? Men wi. Nou panse sa pa posib? Li posib. Posib. Ben se sa k fè m di nou ki Kòman nou kalifye moun pou l ex nou? Èske se jis yon moun nou te di wi cheri, m renmen w tou, oubyen se yon moun nou te ap fonksyone ansanm avè l, seksyèlman? Pou mwen menm, otomatikman. Si se sex friend, sa gen pwòp tèm pwòp pou li. Yeah, otomatikman, mwen, pou mwen menm, otomatikman, nou te di wi nou ansanm, i te mèt se demen nou kite, ex ou ye. Paske ou nan achiv santimantal ou ladann. Ok. Donk pou ou menm, depi moun nan te di w wi l ansanm avè w, ke nou kite demen si Dye ve se ex. Ou menm tou Fwanyali? Ok, bon, si m ap prale, si m ap fè yon ti avanse sou sa, m konn tande gen anpil gason k ap di sa, depi yo pa antre nan relasyon seksyèl ansanm avè fi a, yo pa konsidere fi sa kòm yon ex. Donk m panse se sa ki fè w ap eseye. Tèt an w y ap bay manti anpil fwa. Pou sa w di tèt yo ap bay manti? Paske, ok, paske Nou pa ka nye sa, kòmsi gason an, ou di mwens jan kòmsi yo ban nou li, kòmsi nan sosyete a, kòmsi depi gason an, kòmsi depi nou pa rive, paske yo toujou di wi, gason an kouche entèl, nou kouche ansanm, nou kouche, kòmsi se pa kòmsi entèl kouche m. Sa son lòt bagay ankò. Wi, wi, wi. Men. E kòmsi lè gason an kouche fi a, se sèlman pou gason an bon. Egzakteman. Kounye a la, kòmsi gason an, anpil fwa, anpil gason, kòmsi si yo pa t fè bagay avè w, kòmsi yo wè, kòmsi sa se yon, kòmsi se yon pèt, se yon pèt ye, kounye a la kòmsi y a eseye minimize w, y a eseye minimize w pou yo di ou pa ex, paske m pa t kouche w, ou pa ex, ou pa kòmsi nan lis. Kòmsi pou yo montre ke kòmsi ex yo, moun ki nan lis ex yo, kòmsi se moun kòmsi ke, ya, ke y ap panse avè yo. Ou konprann mwen? Kòmsi ou pa nan lis la. M panse ke se bay ego sa ye. I pa t gentan fè. Ou panse sa se ego gason? Wi, wi. Paske i pa t gentan fè bagay avè w, i konnen ke kòmsi gen kritik, gen blag ki ka fèt sou li, paske yo di, ah, se tèl bagay, i tou di ou pa ex. Kòmsi i voye w ale, ou pa ex. Ou konprann mwen? Anpil fwa se bay ego. Se pa kòmsi bay ke ki byen fonde. Ki rapò? I gen anpil rapò. Lè m di w ki rapò a, kòmsi, èske se sèks la ki fè gen relasyon? Se yon eleman enpòtan, men se pa sèks ki fè ke gen relasyon. Men, ann pa nye ke nou menm nan peyi a, nou pran sèks la pou yon pakèt bagay. Sèks la. Se sijè tabou. Vwala. Sèks la pou bokou, men se pa sèks ki fè ke gen yon relasyon. Selon ou menm. Men kisa pou n konprann? Afè sèks la, kòmsi moun yo pran sa, kòmsi kòm. Ooh, sitou kounye a la. Yon gwo, gwo bagay. Kòmsi depi. Gen plizyè moun ki di konsa, depi kòmsi li fè sèks avèk yon moun, se lè sa li renmen moun nan. Men nou pa ka ap minimize sèks lan tou. Paske yo di w ke nan sèks lan gen echanj enèji k ap fèt. Epi yo bay, men yo di ke kòmsi gon, sa pran yon pakèt tan pou. Degaj, ya, m konprann. Pou enèji sa soti sou ou. Sa vle di nou pa ka ap minimize l non plis. Bon, e pa paske nou minimize l non, men. Men mwen twò gwo. Ya. Se jis kòmsi yon plezi, bagay. M pa wè sèks la bagay. M ka pa kòmsi, moun nan ka kòmsi pa mache fè isi, fè isi, men kanmenm, ou bezwen fè l, ou fè l. Kòmsi, ou bezwen manje, ou manje alèz, sa pa anyen. Depi se kòmsi sèks la, kòmsi wè se yon gwo pil bagay. Poukisa? Pou degre plezi ki entans lan. Ban m di nou ki aspè ke m pa renmen nan sèks la. Aspè ke m pa renmen ladan, se lè ke ou fè sèks lan avèk yon moun e ke ou tou panse ke ou gon anpriz sou li. Jis paske ou te fè sèks ansanm avè l. Li te vijinite avan, kounye a la se sèks la. Èske w konprann? Lefè ke w fè sèks ansanm avèk yon moun, sa pa vle di ke ou gen pouvwa sou moun sa. Sa pa vle di ke ou gen anpriz sou li e ke a nenpòt kèl moman ou ta va bezwen moun sa ke ou kapab twouve l. Paske se jis yon moman de plezi. Men gason nòmalize, paske pa bliye anpil gason toujou di, depi yo te kòmsi kouche yon bagay avèk yon fanm, kòmsi yo dwe fanm sa. Se pa sèl kòmsi fi k di non, se yon bagay jeneral li ye, tout moun panse sa. Non, talè, talè, ou di la, ou di gason yo nòmalize y. Wi, paske anpil fwa m tande gason ap di ke depi yo te nan yon bagay ak yon fanm, yo dwe y pou lavi. Non, se pa gason ki di sa non, se fi yo ki di sa. A mwen m plis tande y kote gason yo. Enben, mwen m plis tande y bò kote fi yo, paske mwen m konn ap pale avè fi, li di konsa, kòmsi, e pansyon an. Pansyon. Pansyon ki sa? Kòman bagay la di? Yo, medam yo rele y pansyon. E vre? Ya. Tande koze. Ok. Ok, men ki sa li ye? Se kòmsi mwen m t avèk yon fi, fi a mete, mwen m gen fi ki fè m sa. Ok, ki vini ki di m konsa, bon wè, gen tèl bagay m ta renmen pou fè pou mwen, epi m di, e yo, men se yon biznis m gen. Fòk ou peye, li di kòmsi e bèyè la ou t ap itilize a, m pa konnen, donk. Men se lè k te itilize lòt. Vwala, kòmsi mwen menm m pa konnen kòman, kòmsi kòman moun sa te pran m. Mezanmi, sa w di nan sa Mi Rose? Enben, m te ka mande nou kòman nou t ap konsidere yon èks konsa. Pou mwen menm, pa kesyon, depi m te ansanm avè w, ou dimwens depi m te fè sèks ansanm avè w, ou dwe m. Oken rapò. Paske. Se len k t ap jwi de lòt. M pa wè rapò ditou. M pa apiye pawòl ki di depi ke nou te fè sèks ou dwe m. Dwe m. Paske sèks lan te bon pou nou tou lè de. Exactement. Se nou de a ki t ap fè yon echanj. Sa vle di, youn t ap pran plezi nan sa k ap fèt la. Donk, otomatikman, donk, si fi a di gason an dwe, enben, gason an ka di fi a dwe l tou. Exactement. E pa menm bagay. Sa k pase? Sa vle di fi a ka di, gason an pa ka di? Sa k pase? Eksplike m, paske mwen pa. Talè, ban m di nou, èske nou panse gon gason k ap kanpe kòmsi epi di, oh, fi a dwe l? Ekout, yo pa di. Mwen m bezwen fè w konprann ke pa gen kenn kote gason dwe m paske li fè sèks ansanm avè m. Sa se pou ou? Wi, pou mwen. Donk, m pa apiye fi k ap di gason dwe w paske ou fè sèks ansanm avè yo. Donk, si pou m ta dakò avè l, fò gason ta ka kanpe pou l di sa tou, ke fi a dwe l paske fi a fè sèks ansanm avè l. Sa osi yon seri de. Paske se yo tou lè de k t ap fonksyone. Bagay antik, kòmsi yon seri de bagay. Èske se mœurs, bagay li lè li tan, li lè li tan pou nou fanm nou retire sa nan tèt an nou. Mantalite sa yo. Bare gason te fè sèks ansanm avèk nou an. Ou pa vle avanse. Medam yo, gade byen wi. Gade byen e tande. Wi. Mirose ap pale avè nou. M ap pale ansanm avèk nou, medam mwen yo. Pa kesyon nou te fè sèks avèk yon moun, li dwe nou. Retire sa nan tèt nou. Inik moun ki dwe nou yon bagay, se nou menm menm ankò. Donk, tout sa ke nou bezwen, travay pou li, aprann, konnen kòman pou fè tèl bagay pou fè l pou tèt ou. Ou bezwen yon sèvis. Ou bezwen yon sèvis nan moman ou pa ka bay tèt ou li, al aprann li an retou pou vin itil tèt ou. Konsa tou, ou kapab fè de bagay ki ap pèmèt ou rantre lajan pou kapab jwenn sèvis sa. Pa kesyon s on moun ki te fè sèks ansanm avè w ki pral fè w kado l, ok? Retire sa nan tèt nou paske sa yo se de bagay k ap anpeche nou endepandant e se de bagay k ap anpeche nou avanse, ok? L ap ba moun nan pye sou ou tou. Paske si w ap di ke entèl dwe m, so, si w vin mande moun nan yon sèvis. Pa egzanp, jou ou di ke gon moun ki te fè w sa, si w te vle w te ka kòmsi toujou mande refè sa ankò, paske kòm ou dwe. Mande refè kisa? Sa li di kote, pansyon an, e sa? Pansyon bagay sa yo, fè bagay, se sa. Non, ann antann nou. Si fi a di m ke li gen pansyon, se pa paske l di m li gen pansyon kòmsi pou m fè, pou m ba l yon sèvis, m oblije kòmsi antre nan relasyon avè l ankò. Men w te fè l deja. Tande. Sa vle di otan de fwa n ap fè sèks, se otan de fwa pansyon ap ogmante. Sa. E pa, men sa m vle di, se èske kòmsi, nan yon sans Mirose, m panse ke li p ap bon pou fi a. Kòmsi, paske lè w panse ke moun nan dwe w, ou pral kòmsi vle nan eksplwate, li ka tou kòmsi eksplwate w tou ankò. Non, m p ap di eksplwate. Tounen nan fè bagay avè w ankò. Wi, e sa. Paske n ap toujou rete nan kad tou de moun yo ap pran plezi. Pa gen youn ki eksplwate lòt. Tout moun ap pran plezi. Vwala, kòmsi mwen, kòmsi m ta pral poze kesyon sou sa, poukisa w pale de eksplwate? Paske moun nan kòmsi p ap kòmsi wè ke li gon feeling pou ou, li vle fè yon bagay avè w. Paske ou pran tèl, Pa bliye non, pa bliye s on ex. Ou pran tèl bagay nan men l, fò li pran yon bagay tou. Paske pou li, se kòmsi djèdjè ye si li ta ba w ankò. Paske nou pa ansanm, oubyen ou gon moun ou avè l ki pa byen ka ede w, w ap pede mande l, li tou bon sou ou. Kounye a, kesyon m gen pou nou, pandan ou pale de sa, èske se vre nou pa vle zanmi ex nou, men èske si w gon ex, ann di si w gon ex la ki ta vini, m ap di sa pou nou medam ki di, bon, lè m te avè w, gen bagay ke m pa t ka ofri w, epi li vini, pa egzanp, li ba w yon kle machin ou ba w yon kle kay, èske n ap pran l? Alò pou mwen menm, bon, pèsonèlman, pou ideyoloji m gen, m pa wè mwen k prè pou bagay nan men yon ex. Nenpòt sa li ta ye a. Mezanmi, tèlman w pa vle wè ex yo? E pa paske m pa vle wè yo, kòmsi tèlman kòmsi ke lè ke m pa ak yon moun ankò, gen anpil bagay ki koz, e yo lou, pa gen anyen k ap fè m tounen. E ou, sa w t ap di? Ok, men kisa m ap di. Li pral depan de kisa ki te fè nou separe. Avan w pote kle machin sa pou mwen, fò m dakò pou m pran yon ti tan pou m di Mirose fon chita. Fon chita pou reflechi. Fwa n ale li p ap pran non, menm menm. M p ap pran. Menm menm. Fon chita pou reflechi ak ki entansyon moun sa vin fè w kado machin sa. Paske pandan m ap di ke mwen menm mwen pa pou zanmi ex, sa vle di moun ki nan vi m nan, m p ap dakò pou l zanmi ex li, men m ka konprann ke gon moun ki te nan vi w, ke ou p ap ka hing hang ansanm avè l. Ke w pa ka pase sou li san ke w pa salye l. Ok, ke w pa ka pase sou li tou san w pa mande kòman li ye, kòman fanmi lan ye. Konbyen w ap vini, vwala. Vwala. Non, non, pa kesyon de konnya m ap vini. Ou kontredi sa w te di a. Paske ou kontredi sa w te di a. Paske m Non, m pa kontredi l. Tande, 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 tande. Konnya, m pa kontredi l. Talè, talè, talè. M toujou rete nan kad ke m pa dakò pou moun ki nan vi m. Ipokrizi w ap. Li pa ipokrizi, men la m ap pale pou mwen. Men, men, talè, talè. M ap pale pou mwen, yo vin ofri yon bagay, m pa pale pou li, yo vin ofri yon bagay. Paske otomatikman se li yo vin ofri li, m ap kanpe dan. Ok. Ah, w ap kanpe dan. E ou menm kounye a la, ou fò w reflechi. Wi. Ou reflechi ou menm. Oh, fò w reflechi. Wi, paske se pa mwen ki di moun ki nan vi m nan pa di m pa zanmi ex mwen. Ok. Oh non, banm di w men Rose, hein, sa la, si ke w ap di non, fò w ta pran pozisyon tou. Non, m pa ka pran pozisyon. Si ke w pa dakò pou li pale avèk moun nan, m pa ka pran pozisyon pou li. Fò w ta bay respè. Oh non, pa fè sa. M pa ka pran pozisyon pou li, cheri. Ou pa ka pran pozisyon pou li? Non. Sa vle di si moun nan dakò ke ou ka zanmi avèk ex ou? M ap still zanmi ex mwen. Ok, w ap still zanmi. Men mwen menm m di w piga w zanmi ex ou, donk. Ou pa ale twò fò? Non, m pa ale twò fò. Paske se nou de k nan relasyon an. M gen pwendvi pa m, ou gen pwendvi pa w. Vwala. Kounye a la, pandan m di w pa zanmi ex ou. Ou menm, ou pa di m pa zanmi ex mwen. Sa vle di. Epi yo bezwen di w sa. Fò w konnen ke sa w santi ki fè ke w pa vle li byen ak ex la, li ka santi l tou. Non cheri, nou chak se de moun diferan. Tèt chaje. Men kounye a, èske kòmsi Non, an nou avanse èske m ap pran kle machin nan? Oh, padon, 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 ou poko janm di si w ap pran kle machin nan. W ap reflechi toujou. Non, entansyon pou bokou. Epi li depann de ki ex. Sa vle di se pa tout ex w ap pran yon kle machin nan. Non. Men gen ex depi vini, top li. Klè. Rèd rèd. Bon, m dakò. Onètete a. Kounye a la, èske si moun ou avè l la pa dakò pou w pran ni kle machin ni kle kay, kisa n t ap fè? Pandan ke se yon ex. Se pandan ke moun nan pa gen pwoblèm ke ou ka byen avè moun nan. Men gen kado, gen bagay li pa dakò kòmsi pou l ofri w. Ok. M ap pral gade nan de aspè. M ap pral gade èske se pa ego ki fè ke moun nan pa dakò. Lè m di se pa ego a, pou l wè ke li menm ki nan vi m, li pa ka ofri m yon machin, epi pou s on ex k ap ofri m machin, e machin sa fò l ta monte ladan tou. Sa vle di. Nan mwen, nan mwen boukle, nan mwen boukle a e menm. Sa vle di ego ka fè moun nan pa dakò. Ok. Men kounye a la, si l gon lòt aspè, cheri, bon t avèk moun sa, men tout sa l te fè w pase, men tout sa w te eksplike m li te fè w pase, Kòmsi, jan l te wè m t ap denigre moun sa pou jodi a m di l m pral pran kle machin nan men l. Sa vle di li ka mennen m alarezon, m pa deside pran kle machin nan. Men se la pou l monte sou mwen kòmkwa mwen m pa dakò pran kenn kle machin, bagay sa Non men se volonte pa w, volonte pa w wi. La w pale de si moun nan dakò, men se ou menm. Wi, wi. Èske w ap pran? Èske w. Èske m ap pran l pandan ke moun m ansanm avè l la pa dakò? Se sa l di. Mwen m di m pral mande. Kòmsi m pral eseye detèmine rezon yo. Èske se ego, oudimwens èske l ap eseye raple m seri de bagay ke mwen menm, pandan m wè kle machin nan ke m bliye. Sa vle di, si se ego, m ap pran kle machin nan. M ap pran l an bèt. E si kraze relasyon an kounye a la? Vwala, m ta pral poze kesyon sa. Se swa kle machin nan, swa li menm, sa w ap fè? E, depandaman de jan relasyon ap mache. Depandaman de jan relasyon ap mache. Wi. Paske w ka nan relasyon avèk moun nan, nou nan yon faz kote ke. Faz tèminal, ok, m konprann. Paske nou nan yon faz kote ke n ap eseye rekole moso yo, men pa gen kenn garanti nan faz sa pou ex la ke m te kite ansanm avè l la, pa t gon bagay ki grav ki te pase pou ton kle machin pou mwen, m ap pran l. Men nan kad kote ke relasyon m ladan jounen jodi a byen mache, tout bagay ok, m damou moun mwen, moun mwen damou m, on kle machin p ap ka kraze relasyon m. Nòmalman pa janm gen relasyon k ap byen mache. Ou si de sa w di a? M pa fin dakò non. Nou pa dakò? M pa twò dakò. M pa twò dakò. Enben nou kwè ke gen relasyon ki stab? Wi, ka pa anpil, men kanmenm gen. Wi, ka pa anpil, men kanmenm w ap jwenn. Ou di pa genyen. Ou di pa genyen. Pa gen relasyon ki stab. Tèt chaje. Kisa k stab pou ou? Kisa ki relasyon stab pou ou? C'est la question. Li pa, ok. Relasyon an p ap janm stab paske nenpòt jan ye se kòmsi chak jou nou pa wè chak jou nan relasyon toujou gon seri de ti pwoblèm donk se toujou. Pèfeksyon wi, gen sa se moun nou ye. N ap chèche ranje men yo li pa stab. Si n ap ranje, se ke n ap chèche yon stabilite kanmenm. Ok, ok, nan moman yo pote kle machin pou mwen an, se nan moman kote ke len ap fè kè lòt kontan, len ap di lòt kòman m renmen w, m p ap panse a sa ki ka rive pita, men nan moman sa m p ap pran kle machin nan. Se nan moman sa ou p ap pran kle machin nan? Men apre sa, apre. Men nan moman ke m aprann, yè swa ou t ap pale ak yon ti fanm, Yè swa, ou t ap diskite ak yon ti dam. Nan men ex la, wi. Hein? Nan men ex la, wi. Wi, depandaman de jan nou te kite. Yon ex nou te jis kite paske sa pa ka mache ankò, pa t fè m yon bagay. Men ou ka pran kle a, men. Moun ki ansanm avè m nan pa ka pran l sous aucun prétexte. Mezanmi. Ou pa santi w kòmsi w twò. Frape fò. Frape fò. Men lame Dayiti, wi. Men se pa mwen ki di moun ki nan vi m nan pa anpeche m pran l. Se sa pou nou konnen an. Enben, nou sot di sa talè a. Sa di fò nou tou lè de ka deside nan relasyon. Si m ap deside ou pa deside, m pa responsab. Gen bagay m panse pa respè ou pa menm di moun nan sa. Pou mwen menm. Gen seri bagay ou pa menm prezante moun nan li menm. Pa respè. Se sa m panse mwen. Antouka, mwen pa respè a, se tout on pa pale, m poko konnen kisa k p ap fè w byen. Ok, kounye a la, gen yon lòt moun ki te voye mesaj ki di souvan fwa, se pa nou menm ki pa ta vle zanmi ex nou. Se just paske pafwa, sa yo fè nou yo tèlman mal ke nou pa gen lòt chwa ke lènmi yo. Men fò w padone. Wi moun nan fè w mal men fò w padone. Ou ka padone, ou ka padone, paske yo di w padone pa vle di bliye. Paske m vle di nou otomatik, padon, otomatikman ke ou gon haine nan kè w w ap nouri, l ap anpeche w al viv de bon bagay avèk yon lòt moun k ap, ki anvi rantre nan vi w. Ou vin fè haine sa tounen yon blokaj. Tankou yon moun ki di m ke m te ansanm avèk yon moun, li tèlman fè m, sa l fè m nan tèlman grav, m pa bezwen gason ankò. Pandan se tan, moun nan fè vi l de l'autre côté. E ou menm, ou p ap avanse? Li te gen twòp atant. Anpil fwa, sa w atann yo tèlman anpil. M konnen w ap bezwen yon ti tan pou geri. M konnen w ap bezwen yon ti tan pou reprann ou. Men pa kite haine sa gache relasyon. Gen desepsyon, li ka pa haine, li ka se desepsyon. Moun nan tèlman kòmsi desu. Bon, gen moun kòmsi ki konn menm tiye tèt a yo. M panse tout sa yo anjandre haine nan tou. Paske pou di m pou rive nan stad kote ke w pa ka wè moun sa, kote moun sa fè w on mal, pou di m ke ou pa bezwen gason ankò, nan ki nivo? Ou poko viv li. Ou poko viv li. M poko viv li, men gen moun ki viv li. Men pandan se tan m poko viv li, viv li a, m pa kab konseye yon moun kontinye sou lin sa. Sa vle di nou panse sa ka rive kòmsi pou yon fi tèlman yon gason kòmsi fè des choses. Vice versa, li pou gason tou. Menm moun kòmsi ki pretann kòmsi anba yon sèk. Moun ki kretyen. M konnen yon moun, yo nan avyon ansanm. Li met yon valiz pou ekate l ak moun nan tèlman li pa. Si moun nan. Sa vle di de moun k ap vwayaje wi? Wi, mari ak madanm. Mari ak madanm, yo rete pou timoun yo. Men kòmsi yo. Ok, men kisa m ta pral di nou ankò wi. Gen fi k ap di w, apre sa entèl fin fè m la, m pa bezwen gason ankò. Sa vle di kote gason fè, li pa fè la menm. Gen gason k ap di w tou wè apati de jodi a m p ap janm nan yon relasyon seryez. Wi, wi. Ou wè kisa gason an di? Li pa di li pa bezwen fi ankò non. Pase li konnen gon bezwen ki se bezwen seksyèl, fò li fonksyone. Fi yo pi onèt. Sou kisa w baze pou di fi yo? Wi. Fi yo pi onèt. Bon, talè, ban m yon ti tan pou m eseye avanse. Tankou wè, lè gason an di w li menm li p ap nan okenn relasyon seryez ankò, men l ap toujou bezwen, l ap toujou bezwen yon fi, paske l konnen fò seksyèlman li fonksyone. Men fi a li menm, se kote gason pase a li menm, li p ap pase la menm. Sa vle di, m vle di nou, tout medam ki gen jan de refleksyon sa yo, m konnen l pa fasil, m konnen l p ap janm fasil, m konnen ke l ap pran ti tan pou nou dijere sa ki fèt la, men m ap konseye nou pa ale sou lin sa. Paske gason li menm bò kote pa l, l ap fè vi l. L ap jwenn yon lòt fi pou l fè vi l, pou l avanse. Li p ap menm panse a tout sa l te fè w. Li p ap, mwen m ap pale a medam ki di ke apre sa entèl fin fè m nan, m pa bezwen gason ankò. Sa ap bezwen lè sa? M pa konnen, m pa konnen. Men m vle di yo ke pa ale sou lin sa. Pa ale sou lin sa paske moun nan k ap soufri ankò a, se ou menm ankò. Paske ap gon lòt moun k ap vini nan vi w, k ap vini pou fè kè w kontan, pou pou fè w kòmsi reviv de bagay ke w pa t janm panse. Ba l yon chans. Ba l yon chans paske li menm li bezwen sa. E ou menm ou bezwen sa tou pou w kapab avanse. Padone moun nan. Nou tout konnen ke padone pa vle di bliye. Sa vle di ou ka toujou sonje, men kisa entèl te fè m. M konnen l ap pran ti tan e l ap mande anpil tan. Men, pa kanpe sou desizyon ke w pa bezwen gason ankò paske ap gen yon gason k ap vini, k ap vin mete lajwa nan kè w, k ap vin fè w byen viv, k ap vin montre w ki valè lanmou, tout sa l gen anndan kè l pou ou, ou pa ta janm swete. Sa vle di pa rete sou le fait que tout sa moun nan te fè w ki mal pou di ke w pa bezwen gason. Paske moun pa w la, li la e l ap tann ou. Donk, il suffit ke ou ba l chans lan pou l antre. Kounye a la, kesyon m gen pou nou, èske nou ap tounen, ok, ann di ou te gen, ou te renmen avèk yon moun, nou vin kite. Se ex ou. Ou vin gen yon lòt relasyon, epi lòt relasyon an pa mache, kounye a, èske w ap dakò pou tounen ansanm avèk ex la? Mwen m pa wè li de yon bon oeil. Fon ti reprann pou mwen silvouplè. Ok. M t avèk yon moun. Ou gen yon mennaj. Ann di, ann, ban m di l konsa. Ou te gen yon mennaj, nou vin kite. Ou vin gen yon lòt relasyon. Ok. Ou vin kite avèk moun ke ou vin avè l aprè a. Pou tounen ansanm avèk ex la. Sa vle di, m vle di, èske si w gen yon ex, èske w ap tounen avèk ex la si li menm li ta vle sa? Wi, posib, depandaman de ki rezon ki te fè nou separe. E ou menm, Fradal, w ap tounen avè l? Li pa posib. Non, m konprann Frayali, paske li di w konsa pou l kite avèk yon moun fò gen de rezon. Ki lou. Ki lou. M pran tan. M pran tan pou m Sa vle di, li pa kite yon moun pou kèk ti bagay ki pa vo lapèn. Sa vle di, li prè pou l ankese, pou l padone nan relasyon an, pou l avanse. Men otomatikman, gon bagay ki rive, li pa ka sipòte ankò, ou ex. Sa, Ou ex. E pa gen retou posib. Sa vle di pa gen retou posib. Sa vle di son, Pa di sa, pa di sa. Non, non, pa gen retou posib. Non, mwen m konprann li. Non, non, m konprann, m vin konprann pozisyon an paske i di w, i ankese anpil. Sa vle di yon moun k ap ankese anpil, w ap fè l, l ap dakò padone w pou l avanse, ap gon bagay ou fè, i pa kapab ankò. Ah, mezanmi. Sa vle di, pou Frania li, li enposib pou l ta tounen avèk yon ex, selon sa l di. Men pou mwen menm, m toujou rete nan kad ke, depandaman de kisa ki te fè nou separe. Kisa k te fè nou separe? Ba wi. Men, nenpòt sa ki te ka fè w separe avèk yon moun, nenpòt jan, m panse, nou rete moun. Nou pa dwe lènmi avèk ex yo. Men kisa nou panse ki fè kòmsi mesye yo toujou anvi byen, kòmsi avè medam yo? Kòm ou se yon gason, eseye reponn pou nou. Eseye defann jenès maskilen an. M p ap defann yo non, men m ap di pito ke. Kesyon m ap poze se jounen jodi a, ki relasyon nou genyen avèk ex nou? E ki relasyon nou gen ansanm avèk ex nou? Mwen menm, m ka di nan tout ex e ke m gen, son sèl m pa pale avè l. Bon, m pa, pou li menm, m pa, pou mwen menm, m pa konnen sa k fè nou pa pale, paske pa t gon bagay kòmsi dwòl ki te pase, ki te koz kòmsi relasyon an pa mache. E m gen enpresyon anpil fi fè sa, kòmsi moun nan li bloke m. Ah, ok. Li bloke m, apre li debloke m. Bon, stupidité. Li bloke m, li debloke m, donk, e li pa pale avè m. Men kesyon m ap poze tèt mwen se kòmsi, poukisa? Why ou bloke m epi ou debloke m, kòmsi li fin debloke m, kòmsi m gentan post kèk bagay, epi kòmsi m pa konnen swa nan sa m post yo, yo deranje l, epi li bloke m ankò. Ok, ban m poze yon ti kesyon. Men apre sa, tout lòt ex ke m genyen, donk. Ou cool avèk yo? Nou cool, nou wè nan lari, nou salye, yo bezwen sèvis nan biznis pa m, yo vin pran, m konnen yo gen yon bagay yo ka fè, m refere moun a yo, yo gen yon bagay y ap lanse, se yon plezi pou mwen pou m ale kòmsi pou m sipòte. Donk, avan tou se moun nou ye, donk. Ok, èske w konn post de bagay ki konn deranje l? Ki fè l rive nan pozisyon pou l blòk ou? Èske m konn post de bagay ki deranje? Ou ka fè i san w pa konnen? Bon, wi, m ka fè sa san m pa konnen, men m pa vrèman wè kisa m post. Le pli souvan sa m post se bagay ki plis gen rapò ansanm avèk biznis. Biznis, exactement. Donk, m pa wè kisa m te ka post kòmsi pou deranje yon moun. Sof ke Pwogrè a deranje l oubyen m pa konnen. M pa konnen si pwogrè w ap fè yo, wi, gen sa tou. Ou ale twò fò, frè Jani, ex la ap gade w. Padon, ex. Padon, tande, ex. M pa konn si se pwogrè, m pa konnen, men m vrèman pa wè poukisa. Men kòmsi, paske m pa wè kisa m te ka di oubyen kisa m te ka fè on ex. Paske nou pa joure. E bon, m ka petèt panse jan relasyon an te kòmanse a, se sa ka petèt vin deranje, men li se sèlman ex ke kòmsi nou pa pale. Kòman relasyon an te kòmanse? Bon, m panse sa se on lòt epizòd pou n ta fè, pou n ta eksplike. Yon epizòd. Wi, sa se on epizòd pou n ta fè, pou n kòmsi mande moun yo kòman yon relasyon kòmanse, kòman, wi. Paske nan relasyon toujou gen before and after. Ok. So, se sèlman. E si nou pran ti tan pou nou tande Frania, li k ap di nou ki. Kòman, kòmsi. Ki relasyon. Apre sa, tout ex mwen, mwen pale avè yo. Nou salye, men nou, tout bagay nou fèt avèk limit. Wi, wi, avèk limit. Frania, ou menm ki relasyon w gen avèk ex ou jounen jodi a? Bon, mwen m pa gen, si se pa relasyon biznis, m pa gen lòt relasyon avèk ex ditou. M pa gen relasyon biznis, ou ka voye yon kliyan pou mwen, oubyen ou ka vin achte yon bagay, epi, Klè. Yeah, m pa gen relasyon. Kòmsi ou kwè nan di m, hello, nwit la te byen bebe. M p ap reponn, m ka pa bloke w, m p ap reponn ou. Paske m toujou kòmsi vle rete sen, kòmsi nan yon relasyon, kòmsi pou m pa kòmsi gen vrèman gran choz m ap repwoche pou moun nan pa ta kòmsi vle gen m nan kontak ankò. Sa vle di ke mwen menm, pff. Ok. M gen bon relasyon. Mwen menm, mwen menm pèsonèlman, sa k fè m pa, wi, talè, m pral ba w pale. Mwen menm, sa k fè m pa kòmsi gen pwoblèm pou m, kòmsi, premye bagay pou moun yo konnen, oubyen pou, kòmsi pou ex ki pa pale avè m lan konnen ke se biznis m ap fè. Lè m post sou stati m, paske mwen m pa janm efase nimewo nan telefòn mwen, se sa k fè m gen anviwon prèske, bon, m p ap di telefòn mwen, m ap di pito telefòn biznis lan, paske se vre m gon nimewo prive, men kòmsi, si w bloke m sou tou de nimewo yo. Tou lè de? Wi. Ou gon pwoblèm. Oh, chaje. M panse w te ka bloke nimewo prive m nan. Men si w bloke nimewo biznis lan, mezanmi. Omwen ou ta fè yon ti rete pou gade estati ou, ou te ka refere. Wè son hèn ki anpil konsa, Mirose, m pa konprann bagay sa. M pa konprann. Mande yo. Ou pa eseye pale avè l sou sa, ou pa eseye gen relasyon. Bon, m son moun, moun ak moun. M son moun si m pa renmen lènmi. Wi, ou vin lou. M pa renmen lènmi. E pandan li fè sa, si m sonje m kwaze li nan lari, m salye li. Bonswa entèl. Wi, li reponn. Tèt chaj. Bonswa entèl, kòman w ye? Li di m anfòm, epi m pase, li pase. Men kòmsi m twouve sa, kòmsi kòm pwofesyonèl, paske li menm se yon pwofesyonèl li ye tou, mwen menm se yon pwofesyonèl, donk, m pa wè poukisa. Paske gen bagay m ap fè ke m konnen ke, bon, m ap di, avan ou te, se te kliyan m ou te ye. So, si w vin fè sa, w ap vin fè m konprann, men pa, men m sonje li te poze m yon kesyon. Èske si nou kite, sa ap deranje mwen menm pèsonèlman? M te di, si nou kite, sa p ap deranje m, men konsa tou, li ka vin deranje relasyon. Non, sa m te di? M sonje m di sa p ap deranje m. Paske m konnen, wi, pèsonèlman. Men si sa afekte relasyon pwofesyonèl nou gen an, sa ap yon pwoblèm pou mwen. Wi, wi. Donk, m gen enpresyon li jwe sou sa, pou, kòmsi pou fè m santi m mal, bagay sa yo, men. Sa peut aller. Mwen menm, sa pase. Ann ale non, Rose, di nou. M ap ri. Wou, ex yo bay pwoblèm, hein. Yo bay ti pwoblèm pou. Yo bay pwoblèm pou. Mwen, Ex yo pa bay pwoblèm. Mwen menm. Sa k bay pwoblèm menm? Mwen menm, sa m ka di, ki relasyon m gen avèk ex mwen jounen jodi a, se nou pa pale. Nou jis pa pale. Nou jis pa pale. Nou pa pale, men ou pa bloke l, ou pa bloke l, ou pa, kòmsi, èske si w bezwen bagay, ou pa eseye kòmsi kontakte moun nan pou di, ah, gen tèl bagay m ta renmen, kòmsi ou konnen moun nan se youn nan moun ki pi pre ke w ka kontakte. Èske ou p ap kontakte l? L ap on ti jan difisil. Ah, ou pa fè sa, frè Jean-Louis? M ap fè l. L ap on ti jan difisil. M toujou jwenn sipò yo tou. Voilà. Paske premye bagay pou nou konnen, fò nou konnen se moun nou ye. Relasyon moun ak moun enpòtan anpil. Wi, li enpòtan, m pa di moun nan se ledmi m. N ap gen limit. Men nou jis pa pale. Men jiska prezan m ap byen avanse, pa gen anyen m bezwen pou m pete kouri al jis kote youn nan yo jiska prezan. Men si se li menm ki ka kòmsi plis ba w push la, ou. Non, mwen m pa reflechi l konsa. Bon, yeah, ok, m dakò. M pa di ke yon jou m pa ka bezwen yon bagay pou se yon ex mwen ki ede m ladan. Men m pa viv ak mantalite sa. Paske otomatikman ou pral mete sa nan tèt ou, w ap al toujou bat pou w ap fòje oubyen pou w ap pretann ke fò w gon bon relasyon avèk ex ou. Oh, gen moun ki ka rete pou. Gen moun ki ka rete pou. Tèl bagay moun nan bezwen nan men w, se tèl bagay li fini. Li pa pral kòmsi nan di, eh, bagay. Non, mwen pa. Fè m jwenn tèl bagay. Ok, ok, men, ok, mèsi, bye bye. Nou fini. Wi, bon, an fèt, sa se, kòman m ta di sa? Sa se konsa m ye mwen menm. Ok, pèsonèl, ok. Nou, jiska prezan, nou, mwen avèk ex mwen pa pale, oubyen. Yonn oubyen plizyè? Depi w se ex, depi w dakò ke w se ex Mirose, ou ka wè ke w ak Mirose pa pale. Se pa paske Mirose pa zanmi w, men nou just pa pale, chak moun ap fè wout ou. Men èske sa rive si w kwaze avè moun nan nan, kòmsi nan lari? Bèl salitasyon. Nou pale. Men nou pale, wi. Non, lè m di nou pa pale, kòmsi pa gon kominikasyon an pèmanans. Konstant, yeah, ok. Ok, kounye a la, èske si nou gon ex, kòmsi. Epi m pa mete nan tèt mwen tou ke otomatikman m bezwen tèl bagay, se yon ex mwen li. M pa, m pa, m pa. Gen enkonvenyan k ka vini sou ou konsa. Tande, m pa di l pa ka vini, men m di m pa kite sa nan tèt mwen kòmsi pou m ap nouri. Mezanmi, jodi a si m bezwen tèl bagay, entèl ta byen ede m wi, fò m gen de bòn relasyon ansanm avè l. Ou ka pale avèk yon zanmi w. Non, m pa, m pa. E kisa n panse de yon moun ki konsa? M pa. M pa wè, m pa wè mal. Gen moun ki konsa. Wi. Yo rete pwofesyonèl. Klè. Pa gen kenn bagay fi ak gason pwofesyonèl. Ah, sa vle di depi w pa pale ak ex ou pa pwofesyonèl. E pa sa m di, m ap pale w de kote sa. Kòmsi ou gon ex, ok? Oubyen ou gen plizyè ex. Men yo chak gon bagay ke yo ka fè pou ou. Kounye a ou bezwen epi w ap fè yon jan, kòmsi m bezwen sa. Ann di w ap monte yon biznis. Ou konnen ex sa se li nan, li ap travay nan DGI, se li ki ka ede w avè patant lan. Ou gen sa, se li menm ki nan ministè komès, se li ki ka ede w avèk anrejistre non an. Ou gen yonn ki tèl kote, donk kisa w ap fè lè sa? M santi ke nou mal konprann sa m di a. Ok. Paske nou mete nan tèt nou depi ou pa pale ansanm avèk yon moun se ledmi ou li ye. M pa pale ansanm avèk ex la, sa vle di se pa yon moun m pral monte nan telefòn mwen pou m ap ekri l bonjou, kòman w ye, kòman aktivite w ye, tou sa. Men s on moun si m kwaze nan lari, m ka salye. Sa vle di m pa pral gon lòt relasyon kòmsi ki konstant, kòmsi pou m ap toujou gon kominikasyon ansanm avè w. Èske w konprann? Pou m ap toujou gon kominikasyon ansanm avè w, men se pa yon edmi ex mwen yo ye pou mwen. Men se de moun ke m pa toujou gon kominikasyon ansanm avèk yo nan telefòn pou m ap rele kòman w ye, sa w regle, tou sa yo. Men se de moun si m kwaze nan lari, m ka salye yo, mande kòman yo ye, kòman y ap bouje. Sa vle di se de moun tou, si yo bezwen yon sèvis, yo ka kontakte m. Se de moun si m bezwen. Sèvis peye. Egzakteman. Sèvis peye. Li pa ka gratis? E, depandaman de kisa li ye. Ok. Paske tout sa nan kad biznis rete nan kad biznis. Men si se yon kontak m ka pataje ansanm avèk moun nan, m ap fè l. Se sa pou nou konprann. Egzakteman. Se sa m swete nou plizoumwen konprann. Se la m te ye tou, wi. Se la m te ye avè w. Nan sa m ap di yo. Pa pale ansanm avèk moun nan pa vle di li lènmi m pou sa. Sa vle di, pa pale ansanm avèk ex lan tou, pa vle di si l bezwen yon bagay, li pa ka kontakte m. Lè m di yon bagay la, depandaman de kisa li ye. Li ka konnen m te nan yon tèl domèn, m t ap travay nan tèl biwo, li bezwen fè yon bagay, se mwen menm ki ka ede l, m ap ede l. Men se pa yon moun k ap pral nan rele m nan telefòn pou ap mande kòman m ye, sa m ap regle la, sa m ap fè la. Sa vle di m pa gen jan de relasyon sa yo avèk ex. M ap nou sot pran egzanp ke l ap travay nan DGI. M bezwen yon bagay nan DGI, ex lan ka ede m, m ap rele l, l ap ede m. M ap travay nan lamèri. Li bezwen yon bagay nan lamèri, se yon egzanp wi moun yo. Se jis yon egzanp. Li bezwen yon bagay nan lamèri, l ap rele m, m ap ede l. Se relasyon sa m devlope ansanm avèk ex mwen. Men nou pa gen yon relasyon pou l ap rele m, pou l ap ekri m, kòmsi sansès, se yon bagay ki vrèman vo lapèn. Èske nou konprann? M konprann. Se konprann ke pa pale avèk ex mwen yo pa vle di m edmi ex mwen yo. Ok, kounye a la, men kisa, men kesyon m ta poze nou. Ann di ou te zanmi avèk yon moun. Ok, ou avèk yon moun nou zanmi, epi apre sa nou vin renmen. Èske apre sa pa mache, w ap dakò pou vin zanmi moun sa? Nou pa reponn non. Mwen m te deja reponn deja ke depi se, depi nou pa nan relasyon ankò, pa gen retou posib. Non, m pa pale de kòmsi retounen non, m ap pale de pou nou vin zanmi. Zanmi ankò. Zanmi ankò. Paske avan. Zanmi deja konnen. Non, tande, avan nou te zanmi, se nou zanmi avan. Nou ale pi lwen. Nou ale pi lwen. Kounye a men tounen. Sa pa mache, epi kounye a, nou. Pa tounen. Oh, mezanmi. Paske eseye fè yon relasyon avèk yon zanmi, se eseye yon bagay ki pi entans. Akwa bon kòmsi pou m te fè bagay entans lan, pou m tounen nan sa ki minim nan. Men vwala, kounye a la nou ka dakò ke zanmitay avèk ex pa twò enpòtan ke sa. Donk, nou te eseye yon bagay ki pi entans, li pa mache, e pa zanmitay la k ap mache. Nou p ap lènmi, non plis. Li ka mache, zanmitay la ka, zanmitay, oh, bon, tande, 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 tande. Ou ka pa, ou ka pa ka renmen avèk yon moun, men nou ka zanmi. Ou pa dakò non, Mirose? Ou genlè pa dakò non. Non, mwen ap bay tèt mwen manti. Non, oh, nou pa bay tèt nou manti. Ou pa kwè ke, ou pa kwè ke ou ka zanmi avèk yon moun, men ou pa ka avè l? Ban m di w yon bagay. Ou ka zanmi ansanm avèk yon moun ke w poko te janm nan relasyon santimantal, dizon, ya, relasyon santimantal ansanm avè l. Ou ka zanmi l. Men otomatikman, nou franchi liy ki di ke nou rantre nan relasyon santimantal, wè si nou zanmi, bon, avan tou m pale de si nou zanmi an, sa pral depan de rezon ki fè nou pa ansanm ankò. Ok. Wè si rezon an, i vrèman te, kòman m ta di sa, te, ah, kòman m ta di sa? Kòmsi gen youn nan nou sa k pase a, li vrèman twomatize l. Wè si nou zanmi, ap gen anpil ipokrizi. Rankin tou. Rankin. Tout sa yo ap ladan. Paske konnen ke pou mwen menm, on sèl bagay. Èske sa ap de bò? Wè mwen zanmi, wè zanmi, wè zanmi, se on bagay m pran a kè. Ok. Depi w wè m di w zanman m, ou mèt konnen w okipe yon plas ki vrèman, vrèman enpòtan nan vi m. Ke w te fi, ke w te gason. Pou mwen menm, sa ki diferansye relasyon santimantal mwen yo ak relasyon zanmitay mwen yo se sèks. Sa vle di otomatikman m rive nan fè sèks avèk yon moun, m p ap janm ka zanmi w ankò. Ok, sa vle di si m konprann jan w pale la, e si se sèks, sex friend? Non, m pa rantre nan lojik sa. M pa nan mantalite sex friend nan. M pa rantre nan lojik sa. Ok. M pa gen tan m ap pèdi. Ok. Kounye a la, e, avan menm ke nou fini, e, dènye kesyon ke m ta poze, èske, pa egzanp, nou menm n ap dakò pou yon ex date nou? Sa vle di, lè m pale de date la, kòmsi ex la envite w soti, n al pran yon vè. Èske n ap dakò yon bagay konsa? Kòmsi nou soti, n al yon kote, m pa konnen, nou ba. Alò, m panse sa se pou Mirose, paske mwen m te fin di ke m pa gen kenn. Kenn rela? Menm, menm. Se biznis, ok, men te. An se sèl pou biznis ou menm? Li ka date ou pou biznis, wi. Wi, se yon kliyan. Men n gen telefòn, nou ka pale nan telefòn. E pa tout bagay li pale nan telefòn. Non, lè sa li pa p yon date. Sa l ap ye? E kòmsi di jan, kòmsi n al pale lòt bagay ki ka fè nou. Egzakteman, e sa m panse tou. Men la kòmsi l ap yon date purement professionnel. Yeah. Ok, so, donk, Mwen m gen yon ti kesyon, wi, anvan nou fini m ta renmen poze. Se èske Frania li menm, li di konsa ke pa gen kenn relasyon li ka devlope avèk yon moun li pa ansanm avè l ankò. Sof biznis. Sèlman relasyon biznis. Pwofesyonèl. Men sa pa ka anpeche ke m mande Frania li e nou tout ki sou panèl la, èske nou pa gen yon ex ki manke nou? Èske m gen yon ex ki manke m? Ou t ap pale de genlè mizik Zenglen an, wi. Mizik Zenglen. Non. M pa gen ex ki manke m. Sa vle di ou pa gen yon ex ki te fè yon bagay menm, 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 ki make w? M p ap fin dakò ak Frania li, paske Frania li t ap di ke li. Atansyon, fò w pa di sa li te di w an prive. Mezanmi, Non, pa an prive. Li te di ke li ka kite avèk moun nan. Li kapab tounen ansanm avèk moun nan. Men otomatikman, lè w wè moun nan nan yon relasyon, sa konn koze ti pwoblèm. Li pa koze ti pwoblèm. M di ke, m di ke, m pa konnen kòmsi se bagay kòmsi ki gen rapò avèk ego. Kòmsi m pa renmen moun nan. Bon, anyen moun nan pa enterese m. Oubyen si se kòmsi demwazèl la ki vin konpanye la, kòmsi jan i ye pa rapò a mwen menm. Se yon kòmsi se yon moun ki senp. Bon, m di w, m ka menm kòmsi gon ex ke m pale avèk tou de moun yo, nou byen n ap di l, sa depan de nouvo, lòt moun nan ki nan relasyon an. M pa gen anyen avèk kòmsi ex la. Men se kòmsi, kijan kòmsi moun nan ye lè i wè m kòmsi, pou i pa kòmsi nan bagay, eseye desann mwen nan yon sans. Mwen se la m te ye. M pa gen okenn pwoblèm. Ah, w ap pale de gason an. Kòmsi ki ta vle desann ou oubyen? Fi a, fi a. Paske anpil fwa ni. Oh, gen fi ki konsa, ki ap takinen w. Exactement. Voilà. Sèl paske i konnen ke. Li ka nèg la kounya. Non, non. Depi wè w i an penpan. Lè konsa, ki reyaksyon pa rapò a moun sa? Toujou rete kalm. Paske mwen se pi gwo, m pa konn si yon defo. Paske mwen se yon lyon. E m pa, ou pa kòmsi wè fay. M ka ap mouri la, ou pa konn anyen. Lè m wè w, ou wè m kòmsi la tèt haute. Sa se, bon, m pa konn si se defo oubyen kalite, men mwen konsa m ye. M mèt ap mouri, w pap janm konn sa. Ok. Mwen, m toujou di ke, e se sa m santi, otomatikman ou se ex, se paske pa gen anyen ankò, pa gen okenn santiman ankò. Paske depi te gen santiman, depi te gen santiman toujou. Mezanmi, èske nou ka rayi yon moun nou t avè mezanmi? Pa di sa non, mezanmi. Non, tande, lè m ap pale de santiman, m ap pale. Moun nou te renmen, w ap di, san ou m pa ka viv, depi m pa tande w, m pa ka viv. Tankou wè, wi, m dakò sou pwen sa, men nou rive nan faz ke ou se ex kounye a. Sa vle di depi w gentan rive nan faz ex la, sè ke nou pa ka ansanm ankò, pa gen kenn mwayen. Ah, m gon kesyon wi, n ap di sa. Èske w konprann? Sa vle di, li vin Kesyon sa lou. Li vin enposib. Bon, mwen je chita m. Paske talè a m te di se dènye kesyon m ap poze nan sa n ap di la, nou fè m jwenn lòt kesyon. Li vin enposib, li vin enposib pou gon ex ki manke m. Paske depi gen yon mwayen pou relasyon kontinye, m ap fè, m ap tante l. Sa vle di otomatikman m pa kapab ankò, nou wè nou kite. Sa vle di kòman w pral fè manke m la? Èske w konprann? Ok, ok. Donk, pa gen ex ki manke m. E ou poko te reponn? Ya, m reponn. Èske w gen ex ki manke w? Non, m pa gen ex ki manke m. Sa vle di tèlman sa ou fè yo pa, oubyen, kòman m ta di sa menm? Kòmsi nou separe yon fason ki dramatik. Non. Sa vle di moun sa yo pa t fè de bagay nan vi w. Pozitif, ya. Non, sa pou kesyon pou poze, èske m pa gen yon bagay yon ex te fè ki make m, men ou pa ka mande m èske m pa gen yon ex, kòmsi, jan w ap di a, se kòmsi se yon moun m toujou ap panse a li. Ou konprann? Donk, sa se yon lòt bagay. Kounye a, mwen menm, kesyon m ta pral poze nou, Paske gen moun ki toujou ap di sa, èske sa pa konn rive kòmsi ou nan relasyon ansanm avèk yon moun epi lè m pale de relasyon kòmsi an di w ap fè sèks avèk moun nan epi w ap panse a ex la. Kòmsi gen yon bagay li te fè w epi moun nan fè w menm bagay la. Epi otomatikman sa moun sa w panse. Oubyen yon bagay ki ale avèk moun ou ye a, moun nan pa fè lòt la te konn fè. Vwala. Nou wè medam yo, m ap montre nou kòman medam yo ap gade. Non, non, paske mwen sa, sa konn rive m. Paske, m pa konnen, sa ye men mwen m pa twò, kòmsi enjoy sex. Ou wè jan m ap di nou an, sa tèlman konn ale lwen kòmsi ou site non moun nan. Ya. Sa se, si moun nan enjoy, mwen m pa konn enjoy nan bagay sa. Pale nan mi Rose. Ah, Non, m pa enjoy, m pa enjoy. Fòn fon chita pale nou. Kòman ou pa enjoy la? Ou pa enjoy nan sex? Non, m pa konnen. Oh, sa bezwen chita pale. N ap envite w ankò pou, n ap envite w ankò pou vin esplike nou. Ok, ok. Anben mwen se sa m, se sa m ap eseye di talè a. Sa vle di si m di w moun nan pa manke m, pa gen nan, sous oken pretèks, pa gon bagay m pral fè kòmsi pou moun sa se li ki monte nan panse m, oubyen se li ki parèt devan m, nan imajinasyon m. Ou ka pa alimante y, men sa natirèl li ka vini. Ya, paske chak moun gon bagay, i kite lakay ou. Wi, gon anprent sa klè. Gon anprent klè. Ah bon? Ou mèt fè sa w vle, gon bagay ke on moun, on fi oubyen on gason ki te nan vi w fè, ke kenn lòt moun. Dayè gen fi, gen gason menm k ap di w sa. E nan tèt nou li ye. Ke l ap di w ke, e pa, li pa nan tèt nou. E nan tèt nou li ye. Non? Li viv li Gen fi, Tande, li pa ka nan tèt nou. Tande, ban m esplike nou yon bagay. Li reyèl, li ka reyèl. Tande, ban m esplike nou yon bagay pou nou konprann. M pa di m pa dakò ansanm avè l. Men, le fè ke m, le fè ke m gen ex e ke m nan yon nouvèl relasyon, sa vle di m, M wè tout sa k posib ak tout sa ki enposib. Sa vle di m ke gon ex k ap, kòm m ta di, ki gon bagay i fè nan vi an m pa janm ka. Se paske mwen m vle di w ke sa i te fè ki bon, ke sa i te fè k pa bon, yo tout ex wi. Sa vle di mwen, yo tout dans le passé, sa vle di se pa de bagay ke k ap ressurgi nan panse m. Men bon, fò, gon seri de eksperyans se yon moun ki fè w fè l. Kòmsi lè w ap panse a sa, ou di, ah, se entèl te fè sa, l ap toujou rete. Sa. Vwala. Tande. Ou ka pa rete sou li. E si w vle m ka ba w egzanp. Men i di yon bagay ki fò la. M nan yon nouvèl relasyon, m nan moman kote ke n ap fè de bagay ki vrèman entim pou son ex m envoke. Non. Li ka pa. Tande. Men kisa, men kisa. M pa di li pa ka rive, men nan ka pa m nan mwen vrèman enposib. Ah, li enposib pou ou? Pa gen anyen ki enposib. M dakò, men. Difisil. M dakò, men pa gen anyen ki enposib. Li trè, trè difisil. Paske m ap di nou yon bagay, tande, men kisa pou nou konprann. Men, paske mwen m vle di w menm se pou sa m t ap bat pou relasyon kontinye. Sa vle di moun nan pa t ap ex nan vi m. Non, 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 non. Imajine w, pa egzanp, yon moun kòmsi petèt ki konn fè manje. Ou renmen sa anpil lakay, kòmsi pou sa ou pa rete ak moun nan paske li konn fè manje, ò ou pa byen avè l, lòt la pa konn fè manje, ou pa. Chak fwa, chak fwa w ap fè manje, oubyen chak fwa ou yon gason ap fè manje, w ap panse a nèg sa. Ok, kounye a, sa vle di m prefere ap mennen yon vi. E pa yon vi w ap mennen. Ou p ap mennen. E pa yon vi w ap mennen. E se, tande, e se pa ou menm k ap vle non. Tande m, tande m. Se bagay k ap vini otomatik. Tande m, tande m, l ap vini otomatik, men sa m vle di w. Entèl konn fè manje. Lè l ap fè manje, m retwouve m ladan lè m ap degiste sa l fè yo. Kounye a la nou kite. Kounye a la m nan yon nouvèl relasyon. A chak fwa m ap fè manje, li nan panse m. Kounye a m ap mennen yon vi, kote ke chak tan mwen rantre nan kwizin, m ap panse a yon moun. Ou ka pa nouri. Se pa, non, e pa chak fwa ou antre nan kwizin w ap panse a yon moun, non. Li pa oblije fèt a chak fwa. Chak fwa, ya, ou pa alimante. Men gon lè w ap chita, w ap di, kèt mesye, si entèl te la, gon bagay m anvi manje, li t ap fè l pou mwen. Ok. Ou wè la m pa gen pwoblèm ansanm avè w. Men m vle di w nan ka pa m nan. Nan ka pa m nan. Mirozman parlan. Wi, mirozman parlan. Otomatikman w se ex, se paske pa t gen, kòmsi se paske pa t gen yon bagay ki te ka kenbe m ankò. Mon bò ne kalite onèt, kòmsi moun sa pa t janm gen ti kalite, kòmsi pa gen anyen ou pral panse a. Kòmsi moun sa pa gen anyen menm li te fè, a di pa gen anyen menm, yon ex te fè ki make w? M nan nouvèl vi, à quoi bon de repenser au passé? Non, se pa paske ou pa nan yon nouvèl vi, men se paske moun ou t avè l la, fò w konnen ke gen echanj ki t ap fèt, gen yon pakèt abitid ke nou te genyen. E jan m sot di a, gen bagay moun nan ap fè ki ap make w. Fò w dakò sa. Donk, kounye a la. Ok, ban m di w yon bagay. Sa vle di nou vle pou m ap mennen yon vi kote ke. Nou pa di w mennen, men fò w admèt ke l ap fèt. Admèt ke w kap, kòmsi ou yon manje, se entèl ki te fè w manje. Egzanp, lalo. Se tèl moun ki te fè w manje lalo, lakay manman l. W ap toujou panse a li. W ap panse a li. Bon, wè, m p ap menm ale nan manje. Ban m pran yon egzanp. Ann di pa egzanp, w ak yon nèg. M ap pran yon bagay ke moun yo ap pale de li. Ou gon, ann di, m ap pran de egzanp. Ou gon nèg, ou t avè l. Se nèg sa ou te premye rantre nan relasyon avè l. Èske nèg sa w ap bliye l? Sa k fè pou pa bliye l? Oh! Sa se premye bagay la. So, lè w ap pale de kòmsi premye eksperyans, ou pa pale de li, ou pa panse se li menm ki te debite avè w nan tèl bagay, ou pa panse a li? Debite pa vle di byen debite. Wi, m konnen, men kanmenm, li debite kanmenm. Li kite anprent a li nan ou kanmenm. Wi. Non, li pa kite anprent nan mwen. Oh, tèt chaje. Oh, sa k pase? Pa kite moun di nou sa, medam. Sa k pase? Kòman li kite anprent nan ou a? Li kite. Li pa kite anprent nan mwen. Atansyon, yo di medam. Wi, medam, wi, medam. W ap pale avè medam yo? Wi, pa kesyon se yon nèg ki retire vijinite w, li gen anprent li nan ou. Pa gen bagay konsa. Li gen anprent sou ou. Non, li pa gen nan mwen. Wi, klè. Li pa gen nan mwen. Ou p ap janm bliye nèg sa. Jamè nan lavi a. Amwens ke w pa t ba vijinite w valè pou ou. Vwala. M ap di sa pou tout fi. Nèg ki te premye. Sa vle di paske w pa dakò li kite anprent nan ou se valè vijinite w. Non, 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 non. Sa vle di valè vijinite w depan de ki moun ki retire l. Se pa paske w pa dakò. M pa di sa, men kanmenm se yon gran eksperyans li ye nan lavi w lè w pèdi vijinite. Ok, men kisa m ap dakò avè m si w di m. M ap dakò ou di m ke. Gad sa ex fè. M ap dakò ou di m ke. Mirose, kiyès ki te retire vijinite w? Tèl moun. Ah, men vwala, ou admèt sa. Men, ou pa wè kòmsi nan bere moun nan, nan pale ak moun nan. Pa kesyon. Men se on verite li ye, fò admèt li. Tande, tande, ou di men tèl moun, that's it. Men pa kesyon se on moun, mezanmi, entèl ki te retire vijinite m, entèl ki. Ou p ap vante de sa, men w ap di paske li fèt se on verite. Fòk admèt li. Talè, se pa paske m pa admèt ke se moun nan te. Sa se on anprent. M di, se on anprent, paske se nwè ou site. Non, i pa kesyon i anprent. Se paske i di m p ap janm ka bliye moun sa. Ou p ap ka bliye vre. Sa k pase m pa ka bliye i? Sa vle di, di yon moun ki te fè yon bagay, se paske ou pa bliye? Ou pa konn tande yon mizik ki di, bon, di nou mwen p ap janm bliye ou cheri. Pou tout sa w pase pou mwen. Non, pa gen okenn rapò. Ki kesyon yon moun nan kite anprent nan ou sa? Ok, moun nan pa gen anprent. Dezyèm bagay m ta pral di, m ta pral pran kòm egzanp, ou tande gon bagay k ap pale, k ap pale nan lari a. Epi moun sa se li ki vini ki fè l avè w premye fwa. Egzanp zonyon. Ou gon gason, se li ki premye fè sa pou ou. E li tèlman fè sa byen pou ou, lè w vin jwenn yon lòt gason, li pa vle fè sa pou ou. Èske, yon bagay, paske ou vin renmen sa, kòman kounye a w ap konprann sa? Èske lè sa ou p ap panse a moun sa? Paske chak fwa w ap rantre nan relasyon avè moun sa, w ap panse a ex la. Donk, fò nou jere ex yo, nou konprann? Ban m di w yon bagay. Sa se youn nan bagay nou poko ka konprann. Lè m di nou poko ka konprann nan, nou poko ka konprann ke ex la. Chita pale. Men sa chita pale fè. Men sa nou poko ka konprann. Wi. Moun sa gon bagay. Fè nou konprann, nou vle konprann. Moun sa gon bagay ke li te fè ansanm avè m ki make m. Ok. Moun sa gon bagay ke li pote nan relasyon m te gen ansanm avè l la ki make m, ki te fè m santi m byen. Ok. Sa vle di, sa, nan nivo li te fè m santi m byen an, pa ka, kòmsi ap, kòman m ta di sa, ap anpeche ke m ba relasyon sa vag. Enben, se pa byen li te fè w santi w byen an? Sa wi. Se mal li t ap fè w. Ou tande sa m di a? M tande sa w di a, wi. Mwen pa konprann. Paske si w te konprann, ou pa t ap reponn konsa. Paske sa k fè m di sa, se paske depi gon bagay nan relasyon an ki fè m santi m byen, sa vle di sèlman sa ka kenbe m nan relasyon an. Se sa pou nou konprann. Sa vle di otomatikman ou wè w nan faz ex, se paske ou pa ka fè anyen ankò ki ka kenbe m. Mezanmi, ex yo. Tande? Ex yo pran kou. Se paske ou pa gen anyen ankò ou ka fè ki ka kenbe m, otomatikman ou wè w ex. Sa vle di pa gen kin, pa gen kin, pa gen kin, kòman m ta di sa menm, pa gen kin, pa gen anyen ki ka fè w parèt nan nouvèl vi m genyen an. Ou pa gen kin priyorite nan nouvèl vi m genyen an. Pa kesyon m ap al nan panse a ou, pou m al panse a ou, ou te fè tèl bagay ki te fè m santi m byen. Paske otomatikman, gon bagay nan relasyon an ki fè m santi m byen, tout defo yo, m ap, y ap kache dèyè sa. Men èske bagay sa te kòmsi enpòtan pou ou? Èske i te nan fil kòmsi datant ou yo, sa ou te espere an? Kòmsi ou di, kòmsi menm si on grenn bagay, kòmsi ki bon, ap fè w rete. Of course, yes. Paske se sa k fè m santi m byen. Sa vle di, n ap prefere ke m kite l pou m al panse a li. E pa paske w ap kite l. Pa egzanp, si yon moun, jan ke m eseye konprann, kòmsi nenpòt ti bagay, kòmsi moun nan gen ki atire w, w ap rete. Sa vle di ou Lòt yo, kòmsi mèt deranje w, w ap rete pou kòmsi sa, kòmsi ki atire w la. Paske nan zye pa w, ou kalifye li de ti, men mwen se sa k priyorite m nan relasyon an. Ok. Ok, e chita pale, nou konnen chita pale a, jan l ye a, m gen enpresyon, si n ap pale, n ap pale, n ap pale sou ex, nou ka pa janm fin pale tèlman n ap jwenn koze pou nou di. Kounye a la, pou nou fini, m panse m ta mande Franialie, e ki mesaj ou gen pou ex ou, e ki mesaj ou gen pou ex moun ki nan vi w kounye a? Ah bon. Mesaj ke m ta ka gen e pou ex yo, se di yo mèsi. Paske kit byen, kit ou te fè m byen mal, kòmsi sa kòmsi kontribiye nan fason m vin panse, fason m konsevwa relasyon santimantal kounye a la. Mwen, pi gwo bagay ke m ta ka di yon ex, se mèsi epi ke m swete tout sa ki bon pou li. Pou ex ou? Ya, ya. Ok, pou ex moun. Ok. Tati chérie, mèsi. Mèsi. Mesaj sa se pou moun ki nan vi ex ou? Non, moun ki te nan vi, moun ki te nan vi moun m avè l kounye a la. Ah, ok. Tati chérie, mèsi. Mwa, paske ou kite moun sa pou mwen. M gen anpil gratitid e m ap di w ke nou pa oblije lènmi, kòmsi paske ou te avèk yon moun m avè l, m se nouvo moun. ansyen moun ou an. M pa, kòmsi nou pa bezwen gen anyen, ou pa bezwen kòmsi lè w wè m pou w ap gade m, di, ba, non. Ok, n ap toujou rete fanm. Nou pa bezwen rekonèt. Nou pa bezwen rekonèt. Nenpòt moun li te ka ye a, m ap di w mèsi epi nou se sè aprè tou. Gras a mesye Tati. Epi gran pase m Tati m rele l. Oh, ou rekonèt moun nan. Papa m pou mwen la. E ou mi wè sa w ap di. Ann ale non, sa w ap di. Ah, sa m ka di. Bon, premye mesaj la se pou ex mwen. Oubyen ex mwen yo. E, sa m ka di? Bon, mwen, m pa nan kad sentimental ankò, men m ap plis akse sou pwofesyonèl lan. M konnen se de moun ki gen de gran vizyon. Se de moun ki te gen, ou dimwens ki toujou gen de gran pwojè. Donk se de moun m ap ankouraje pou fokis sou pwojè yo te genyen an. Kontinye fokis sou li, travay pou yo atenn yo. E m panse ke depi yo kwè nan pwojè sa yo, depi yo travay sou yo, yo rete konsistan, y ap rive atenn objektif yo kanmenm. Paske se de pwojè ki te vrèman gran, e yo kapab. Sa vle di, fokis sou pwojè yo, pe enpòt lòt aktivite ki sou wout yo, men pwojè yo konnen yo te pataje, ke yo te pataje ansanm avè m yo, se de pwojè ki pa pou mwen, men mwen menm mwen kwè nan yo. Donk, si m kwè nan yo, se ke gen posiblite pou yo reyisi. Donk, kontinye fokis. Depi w kwè nan yo, y ap reyisi, wi. Bon, m pale w de pwojè m yo. Depi w kwè nan yo, y ap reyisi. Sa vle di, ex mwen yo oubyen ex mwen an, kontinye fokis sou pwojè yo. Se byen, se byen. Paske, kanmenm, fò nou di mèsi pou eksperyans lan ou te fè nou fè a. E mesaj. Ki ban nou yon may anplis. Ki may ki ba w anplis? Il faut konprann plis. Lè m di may la, kòmsi se kòmsi yon dekouvèt, wi. Sa vle di nou konn yon bagay anplis. E mesaj m ap gen pou moun ki te nan vi. Le monsieur. Mesaj m ap gen pou moun ki te nan vi, pou moun oubyen pou moun yo ki te nan vi moun ki nan vi m kounye a, se depi w wè l pa nan vi w ankò, konnen ke moun pa w la poko rive nan men w. Ou pa gen pou regrèt li. Ou pa gen pou w ap di. Sa vle di w regrèt pa w? Non, si m ap konseye yon moun pou l pa regrèt moun, se ke mwen m pa regrèt kenn moun. Ah, ok. Paske se paske ou menm ou te gen regrè. Non. Sa vle di, le fè ke moun sa pa nan vi w ankò, ou pa gen pou regrèt li. Se ke moun pa w lan la, ou jis bezwen yon ti tan, ou jis bezwen ba l yon chans pou l antre nan vi w. Mwen ki avè l jounen jodi a, se paske nan moman se moun pa m nan. Donk, si w te ansanm avè l, li pa nan vi w ankò, ou pa gen pou regrèt li. Tande wi! Ou konprann? Wi, wi. W ap byen pale la. Wi, pa gen pou regrèt li, paske bonè w pa t depann de li, pwogrè w pa t depann de li, ou pa gen anyen ki te depann de li. Tout sa ki depann siksè w, avansman w nan vi sa, li depann de yon sèl moun. Ou pa gen pou regrèt kenn moun. Se de ou tout sa yo depann. Jwa w, fason pou fè pwogrè nan vi sa, tout sa yo. Men m sèlman vle di nou ke nou ka toujou pa gen yon relasyon kote ke chak jou n ap di ex nou kòman w leve, kòman w pase jounen an, men se yon moun ou ka kwaze sou wout ou, ou salye l, se yon moun si l yon kote ou ta bezwen fè yon bagay se li ki ka ede w, fò w kapab gen yon relasyon pou kapab ansanm avè l, pou kapab di bonjou entèl, m bezwen tèl bagay, èske w ka ede m? Malgre w pa dakò, kote pa w ou menm. Men se sa. Donk konsèy m gen. Malgre w pa dakò, wi. Wi. Donk, ou pa dakò, ou fè sa. Donk pou m rezime tout sa m di yo, se moun ki nan vi m nan, ex li yo, nou pa bezwen regrèt li. Fokis sou vi nou, avanse. Men se yon bon moun, ok? Rèd, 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 mèt la. Bat bravo, bat bravo, bat bravo, bat bravo, bat bravo. Se yon bon moun. Se yon bon grenn. E, bon, moun ki ap gade, ki ap gade Chita Pale a, e èske, ki di èske ou pa ka zanmi ex ou, ou menm ou ka reyaji nan kòmantè. Di nou kisa w panse. Donk, jan m te di premye fwa nan premye epizòd la, Donk, chita pale se sa, e ou menm ki ta renmen, kòmsi ou gon on sijè ou ta renmen nou pale de li, donk, ou ka toujou ekri nou, ou ka toujou di nou sa nan kòmantè, donk nou la. E ou ka toujou vle patisipe avè nou nenpòt kote ou ye a, nou ka fè l pa apèl oubyen pa Zoom. Donk nou la, chita pale, n ap kite Mirose pou di dènye mo a pou nou ale, e n ap di Franialie mèsi paske li te mete li disponib. Avan menm, Franialie, èske ou gen yon dènye mo? Bon, dènye mo m ap gen an se remèsye Jouve ki te voye envitasyon an pou mwen. Remèsye Mirose tou ki te kanpe la avèk Jouve tou pou te kab fè show a vin reyalize. M te kontan pran pa anpil. E bon, m espere ke se pa dènye pase m nan show a, paske show a enteresan. Ok, show a fè m libere m enpe, paske bagay sa yo moun pa pale yo. Gen sijè ou pa janm tande yo pale. Se bagay ki tè a tè, bagay ki yon ti jan pi ba ke yo pale, ki, mwen menm se kòmsi e pa tout sijè ki enterese m. Defwa kòmsi ke m di, wow, sa, wow, se ke bagay la lou. E m te vrèman kontan paske m wè ke gen pwa, gen bagay nan Jouve, genyen nan chita pale a tou. M te vrèman kontan e mèsi ankò pou envitasyon an. Ok. Nou konnen w ap fè biznis paske m wè w vini avèk Valiz lan m toujou gen pwodui. Donk se yon moman, se poko dekouvri, men se yon moman pou w ka fè pwomosyon pou biznis ou la. Pwofite de espas la la, kounye a la. Alò mwen se yon antreprenè, m toujou kòmsi a la rechèch de pwodui ki ka mete bagay nan pòch an m, e panse tou pou kòmsi soti avèk pwodui pa m. Pa egzanp, m aprann fè sa gen avèk savon bote, e baume à lèvres, e m panse pran anpil lòt fòmasyon ankò. Pou lenstan, se pwodui kòmsi ke moun ka jwenn swa Etazini oubyen la Ayiti ke m ap vann toujou. Pa egzanp, gen beurre de karité, pwodui cheve, vitamin, etsetera. M vann bagay sa yo, e m panse ke yo pa mal vann. Ann di ke m pa twò, se yon bagay m renmen pou m ap antreprann anpil, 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 pasyon m. Ok, e gon bagay wi, m ta, paske mwen m rekonèt ou lontan, gon bagay ou ta pale de li. M pa sonje non, Rose, ou konnen non pwodui a? Ben pwodui a, pwodui ki fè moun gwo a, m ta renmen w di moun yo sa, epi ba moun yo nimewo pou yo kontakte w pou yo ka achte. Pwodui ki fè moun gwo a? Vitamin oubyen pwoteyin oubyen konprime? M pa konnen, gon bagay, kòman li te rele ankò menm? Fenugrec kiyès Mirose oubyen Ti Mirak? Ti Mirak! Oh, Ti Mirak la, li, oh, Ti Mirak la. Lage Ti Mirak la nan moun yo, ba moun yo Ti Mirak la. Oh, mezanmi. Ti Mirak la, m ka di ke, bon, m pa konnen, men mwen menm, m achte Ti Mirak la pou m kapab vann, men m te eseye sou mwen. Li mache? Sa va, sa va trè byen. M bagay la tèlman mache, m vin redui ladann. Paske m vin tèlman pa te atann ak sa, rad ap twò piti pou mwen, m di, ey, stop, stop, ban m kanpe, lè m ka, m ava kontinye. M toujou pran ti kal pou m pran ti gram, men apre sa, bon bagay. M gen pwoteyin tou, gen ti siwo. Ba moun yo, ba moun yo nimewo a, ba moun yo nimewo a. Ok, nimewo a se 44 41 83 29, nou Okap. Nou fè livrezon tou tout kote. Pòtoprens, Wanament, tout kote, ou ka kontakte nou, se 44 41 83 29. Non an se Telfort Franiale. Kiko, apre nimewo telefòn yo, èske pa gon kote sou rezo sosyo yo ke moun yo ka jwenn ou? M lage yo sou Marketplace, epi sou paj an m tou ki se Telfort Franiale. Facebook, Instagram. Sou Marketplace, yeah. Marketplace, ou sou Facebook ou sou Instagram tou? Franiale ki ladan. Ni TikTok tou. Ok, TikTok, Instagram, Facebook, Epi fò m di tou ke mwen se yon amant de l'art, m renmen art anpil, ke se swa acting, kòmsi, paske m toujou ap fè ti videyo, e moun yo konn, moun yo vrèman kòmsi atrap yo byen nan men m. Sa vle di ke m ka rete m fè yon senp bagay, epi moun yo renmen sa m fè a, m pa konnen. M renmen art anpil, bon, mwen se etudyant an beaux-arts, m gen anpil ide, anpil pwojè pou Bon bagay, bon bagay. Yeah. Ok, mèsi Franiale. Donk, m ap kite pou Mirose fini, bon, m p ap di fini avèk chita pale a non, men fini avèk premye pati sa, paske sa ka rive nou fè yon lòt chita pale sou ex, paske gen moun ki ka petèt vle vin reponn kesyon sou sa. Donk, ann ale, Rose. Bon, mèsi a tout moun ki t ap swiv Chita Pale. Mwen toujou konnen ke yonn nan mwayen ke ou kapab sipòte nou e kapab pèmèt ke plis moun wè Chita Pale, se lè ke ou abone a chanèl YouTube Jove Media a, ou pataje link lan ak tout moun ki nan antouraj ou. Jodi a, nou t ap pale de poukisa nou pa ka zanmi ex ou. Ou menm ki gen yon bagay ke ou anvi di, yon rezon ki fè ke ou panse ke yon moun pa ta sipoze zanmi ex li, yon temwanyaj, yon eksperyans ou te fè nan gen zanmitay ansanm avèk ex, ou ka toujou pataje l nan kòmantè yo, konsa ke nan yon pwochen chita pale nou va diskite de sa. E ou menm ki se yon enterese ki ta renmen vini pou pataje sa ke ou panse sou yon sijè kèlkonk, ou ka voye sijè a pou nou, e ou menm tou ou ka gen chans pou pataje eksperyans ou ansanm avèk nou nan Chita Pale. Donk, Chita Pale ouvè a tout moun ki gen yon bagay li anvi di sou yon sijè kèlkonk. Mèsi tout moun, se te yon plezi pou m te ansanm avèk nou. Se Mirose, se te yon plezi. Mèsi. À la prochaine.